Non, tout bagay se kòb, men tande, men lè yo menm yo fè ling deyò a, tankou anpil nan yo fè ling deyò a epi m ba yo 1000 goud, 1000 goud la. Mwen egare, m egare mwen menm. Tout bagay men, tout bagay nèt men se kòb men, Ayisyen moun pa gen kòb ou deja mouri nan zòn sa men. Monchè, zòn sa move zòn li ye baz. Tout sa moun manyen pou l prete yon doum pou moun nan prete l di konsa fòk ou peye l. Shit man. Zòn sa papa mwen, moun isi gen lè kòb sèlman yo konnen, yo pa konn anyen ankò, yo pa konn vi moun, yo pa konn sans mizè moun non apa. Ti Ben ann ale. Gade si nou wè moun yo ap pataje live la pou nou. Depi ou moute, nou mande tout moun ki la jodi a, bagay yo vrèman vrèman konplike. Nou mande chak grenn moun ki avèk nou la, ede nou pataje live la, ede nou lage l nan gwoup silvouplè. Chak grenn moun ki la, ede nou, ede nou silvouplè. Ou konprann? M pa, I'm not doing too good, m pa twò anfòm non, m gon bagay k ap fè m mal la tankou yon boul. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche, bagay yo vrèman, vrèman konplike la. Nou mande chak grenn moun ki la pou yo pataje live la pou nou. Pou yo pataje live la pou nou, pou yo lage l nan gwoup silvouplè. Chak grenn moun ki avèk nou, nou mande w tanpri, pataje live la pou nou silvouplè. Silvouplè, moun ki avèk nou, nou mande w tanpri rann nou sèvis, pataje live la pou nou silvouplè. Nenpòt kote ou branche. E nou bezwen, nou bezwen e 40 000 share jodi a, paske bagay yo vrèman, vrèman konplike la. Nou bezwen 40 000 share. Nou bezwen 40 000 share paske bagay yo vrèman, vrèman konplike la. Gon pakèt bagay NBS. Ou konprann? Pakèt bagay k ap fèt. Alò nou salye chou chak grenn moun ki la. Nou mande w tanpri silvouplè rann nou sèvis. Pataje live la pou nou, lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Nou pa bezwen anyen ke 40 000 share. Sou chak grenn moun ki la rann nou sèvis. Ou konprann? Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Chak grenn moun ki la, ki fè yon kòmantè, oubyen ki di bon travay, e moun ki la ki di bon travay, sonje ke lè w pataje pou nou, se pi gwo bagay ou kapab fè pou nou. Nou mande w tanpri pataje live la pou nou souple, lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Pataje live la pou nou silvouplè. Tanpri ou menm ki la. Nou mande moun ki la ki avèk nou, nou mande w tanpri rann nou sèvis e pataje. Pataje e live la pou nou. Chak moun ki moute la rann nou sèvis. Pataje l pou nou silvouplè. Tout moun ki monte, tanpri pataje live la pou nou silvouplè. Chak grenn moun ki monte, nou mande w tanpri, n ap kòmanse avèk 40 000 share, nou mande chak grenn moun ki la, pataje live la pou nou. Lage l nan gwoup pou nou silvouplè, nenpòt kote w branche. Chak grenn moun ki la rann nou sèvis. Ede nou silvouplè. Nou mande w menm ki la, tanpri pataje live la pou nou, lage l nan gwoup pou nou, nenpòt kote w branche, nou mande w tanpri rann nou sèvis. N ap kòmanse avèk 40 000 share. Chak grenn moun ki la ki avèk nou, tanpri. E pataje live la pou nou silvouplè. Nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou, tanpri rann nou sèvis. N ap sipriye chak grenn moun ki la. Ede nou pataje live la silvouplè. Trè trè enpòtan paske gen anpil bagay pou nou pale. Ede nou pataje live la, ede nou lage l nan gwoup silvouplè. Ede nou pataje live la, ede nou lage l nan gwoup silvouplè. Alò, nou mande moun yo tanpri pa kite nou pale. Sa e jis pou montre w kijan ke travay nan montre w kijan anpil Ayisyen ye. E kòm se yon bagay yon moun konnen pou mouri. Bon, m te mèt te vin la, se te kadav mwen ki te la. Moun yo ap toujou di m bezwen di m pataje, pou yo pataje. M te mèt t ap trepase la, moun yo wè m ap mouri la. Se mwen ki pral di yo pataje, yo pap janm pataje. Se sa ki fè nou menm Ayisyen nou pa ka rive pyès kote paske menm si nou konn bagay pou nou fè l pou yon frè nou, yon sè nou, men se moun nan sipriye pou moun nan mande nou pou nou fè l. Se pou moun pa mande nou, nou te mèt wè moun nan ap grangou, ap trepase, nou pap ba li. Paske si se pataje nou pa ta pataje, m ta konprann, m ta renmen konnen kouman fè se lè nou pale nou plenyen, se lè sa ou pataje. Se di si nou pa plenyen, si nou pa plenyen nan pi ou pap pataje live la. E tris wi mesye. Anfòm wi. Sa vrèman tris. Pou yon travay konsa pou chak jou se ou k pou ap plenyen nan kò moun pou di yo pataje. Chak moun ki la tanpri pataje live la pou nou silvouplè. Nou bezwen 40 000 share, pataje live la pou nou silvouplè. Menm moun yo moute chak jou. Menm moun yo fò plenyen ba yo pou yo pataje live la. Pataje live la pou nou silvouplè. Chak moun ki avèk nou la, nou mande w ann ankouraje nou. Yon bouton, yon boul k ap fè m mal nan figi la. Nou mande chak grenn moun ki la pataje live la pou nou silvouplè. Nou Bonjou, bonswa nenpòt kote ou branche. Nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou tanpri pataje live la pou nou. Chak grenn moun ki avèk nou la tanpri share lage l nan gwoup pou nou silvouplè ijan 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 ijan. Chak grenn moun ki la pataje live la pou nou lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Nenpòt kote ou branche rann nou sèvis. N ap kòmanse avèk 40 000 share. Chak grenn moun ki la pataje l pou nou. Nou mande tout moun ki la pataje live la pou nou silvouplè. Pataje l pou nou silvouplè. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. N ap mande chak grenn moun ki la pou yo pataje live la pou nou silvouplè. Nenpòt kote ou branche, nou mande w, nou sipriye w an gras, pataje live la pou nou silvouplè, lage l nan gwoup. Se trè trè enpòtan. Nou bezwen sipò w la, jodi a la. Nou bezwen sipò w, nou bezwen sipò w. Nou bezwen sipò w, nou bezwen sipò w. Pataje l pou nou. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Nou mande chak grenn moun ki la pataje live la pou nou silvouplè, lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Nenpòt kote ou branche rann nou sèvis, pataje live la pou nou silvouplè. Pataje pou nou NBS. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Nou mande tout moun ki la ki avèk nou, tanpri pataje live la pou nou silvouplè. Lage l nan gwoup pou nou silvouplè, nenpòt kote ou branche. Darline Joseph, ou wè sa? Se jis kè ayisyen ki konsa. Tout sa pou yo ba ou, fòk yo fè w soufri pou li. E si w ap ba yon moun nou menm, y ap vle pou bay li fasil. Men yo menm lè pou yo ba ou li. Nou mande chak grenn moun ki la yon sèvis. E pataje live la pou nou silvouplè. Lage l nan gwoup pou nou. Chak grenn moun ki avèk nou la. E rann nou yon sèvis silvouplè. Pataje live la pou nou. Lage l nan gwoup pou nou. Se trè trè enpòtan. Chak moun k ap gade nou la. Travay sa pa menm mande pou nou. Travay sa pa menm mande pou di moun pataje. Men se jis yon travay nou bezwen pataje. Chak grenn moun ki la rann nou sèvis. Pataje live la pou nou silvouplè lage l nan gwoup. Chak moun ki la bonjou, bonswa nenpòt kote ou branche. Nenpòt kote ou ye nou salye w, nou di w mèsi pou prezans ou. Mèsi dèske w avèk nou. Nou vrèman bezwen sipò w jodi a la. E pataje live la pou nou. Ou konprann? Lage l nan gwoup pou nou. Chak grenn moun ki pataje live la nou di w mèsi anpil. Nou di Rosena, Cinéa, Cinéas nou di w mèsi. Nou di mèsi avèk Dalidi. Pafwa moun ki pa pataje live la se li gen pi bèl pawòl pou l di w, pi bèl pawòl l ap ba w l ap fè kè w tèlman kontan. Pataje, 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 pataje lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Nou di mèsi avèk moun ki antre nan gwoup pou pataje live la pou nou. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Mesye, nou menm ki la, mesye, fon ti sòti, nou pral bezwen anndan, fon ti sòti, nou menm, nou menm tou. Nèg sa yo. Mesye, fon ti sòti. Nou pral bezwen anndan, vini, nou menm. Nou pral bezwen anndan moun yo, fon ti sòti nan toutalè. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche, nou mande chak grenn moun ki la tanpri pataje live la pou nou, tanpri lage l nan gwoup pou nou. Freo! Li misye m nan, di misye fon ti sòti. Mezanmi bonjou, bonswa, nenpòt kote nou branche, nou salye chak grenn moun ki la. Nou mande tout moun ki la tanpri e pataje live la pou nou, tanpri rann nou sèvis. Paske gen anpil bagay la, m pral pale ansanm avèk ou. E nou sèlman gen 18 mil share, nou bezwen, nou gen 18 mil share, nou bezwen 40 mil share. Menm moun ki te la yè yo, ki toujou la chak jou, pataje live la pou nou silvouplè. Nou gen 18 mil share, nou bezwen e tout moun ki la pataje. Sot son lafyèv depi yè, m pa bon menm, m pa bon menm. Bon, sa te yon bagay, wè jan li, wè jan sa ye la, li di kou yon bout wòch. Bon, m pa konn sa l ye oh. Sa pa ka kanpe nou nan travay nou. Tanpri silvouplè, pataje live la pou nou silvouplè. Lage l nan gwoup pou nou. Mande chak grenn moun ki la rann nou sèvis. E tanpri, pataje l pou nou tanpri. Men gen moun nan ki pa janm konprann sa sa vle di bagay konsa. Gen 19 mil share. Nou bezwen 40 mil share pou nou kòmanse NBS tanpri. Ou menm ki la ki konsène, ki renmen sa n ap fè nan kominote ayisyèn nan. Ou menm ki renmen e tout e sakrifis ke ki fèt pou ede sa ki pi fèb yo e ou menm ki kontribye de sakrifis la. Nou mande w tanpri pataje live la pou nou. Nou gen 20 mil share, nou bezwen sèlman 20 mil share ankò. Tout 3 mil moun ki la, pataje l pou nou. Konprann? Kote NBS demere, kabrit pa mouri mò toufe. E. Manken, kisa ou gen, m pa santi. Non, just, m pa gen anyen non cheri, just yon ti fatig wi, yon ti lafyèv. M pa gen anyen mon amour, m pa gen anyen. Mèsi dèske w konsène. M panse n ap anfòm talè. Ou konprann? Pa tris m tris non, m gon fyèv avèk sa ki ap ban m pwoblèm. Ou konprann? Ou konprann? But, nou anfòm wi cheri, nou anfòm. Pa gen anyen grav. Mezanmi, chak grenn moun ki la, m mande nou yon senp sèvis. Jis rann nou sèvis la. Pataje l pou nou silvouplè. Chak grenn sòlda, nou gen 21. M konnen n ap ban mwen paske nou renmen travay la. M konnen n ap pataje l paske nou renmen ede malere k ap soufri. Nou mande chak grenn moun ki la, rann nou sèvis. Pataje l pou nou. Fè m santi nou, fè m santi vitès la. Nou gen 21, nou rete sèlman 17 mil share. Chak grenn moun ki la, lè nou fin gen 40 mil share, nou pral pale avè w, n ap montre w, n ap di w tout bagay pou nou di w. Paske nou konnen ke san ou menm travay sa pa ka fèt, se ou menm ki tout travay la. Ou konprann? Se ou ki tout travay la. Paske Bondye li menm li touche kè, e kè a, se kè w li touche, se ou menm. Si ou pa t renmen malere k ap soufri ann Ayiti, nou pa t ap la. Si pa t gon pati ayisyen ki sipòte sa k pi fèb yo, nou pa t ap la. Ou wè nan drapo a gon pati ki di l'union fait la force. L'union fait la force nan drapo a e nou menm, e nou k reprezante l'union. An nou pa kite m goumen. M gen 22 mil, nou manke 18 mil share. Pa kite m soufri. E paske vwa on ti jan nòmal, m pa fin twò nòmal. Ou konprann? Kò kraze, lafyèv. E men fòk nou travay. Fòk nou travay. Fòk nou kontinye ede sa ki pi fèb yo. An nou pataje live la silvouplè. Pou mwen konbyen m gen la? Nou gen 22 mil share toujou. An nou mete yon vitès mezanmi. An nou mete yon vitès. Ok, nou gen 22 mil share toujou. Kontinye pataje l pou nou. Pase se pou pataje l pou lòt moun konnen. Gen moun ki ta bezwen vini, men yo pa konnen. Nou toujou gen 22 mil share. Nou bezwen 40 mil share. Sitou kote nou ye la. Lè nou pataje pi rapid, li pi bon pou mwen. Ou konprann? 40 fran di pa kite m pale anpil. An nou lite, an nou lage l, an nou lage l. 23 mil share. Nou rete 17. An nou souke, an nou souke. E, paske m gen bagay mwen bezwen di w. Fòk nou kapab, lè w pataje a, se jis fè yon lòt moun konnen. Konprann? Nou di Rejim Jean. E pataje live la pou nou. Bonswa tout moun ki avèk nou. Nenpòt kote w branche, nou mande chak grenn moun ki la pou yo pataje live la pou nou. Lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Pa kite nou soufri. Alò ou konnen gen de seri de moun yo pral vini sèlman se lè w wè w ap montre yon bagay. Men nou menm, nou mèt pa wè anyen nou rete. Se 3000, 4000 moun sa yo m toujou di mèsi. Paske toujou gon 4000 moun ki kanpe avèk nou, nenpòt jan sa ye. Alò, an nou salye tout moun, tout moun Liancourt. Nou salye Masta Fleva. Janal Vanel, bon, pataje live la pou nou cheri. M pa fin twò byen non, sante a pa fin twò nòmal. Ti fyèv m genyen, men pa anyen grav non, pa gen anyen grav. Pa gen anyen grav menm, tout bagay anfòm gras a Dye. An nou pataje mezanmi, pou m wè konbyen nou gen la. Nou gen 24, n ap moute, n ap moute, ann ale mezanmi, m konnen nou kapab. Ann ale. James Claude Borgela ki di, mwen pa gen gwoup ankò non tiwa, tèlman m pataje. Ann ale mezanmi, an nou fè sa n ap fè a. Nou gen 24 mil share, kounya la nou bezwen 40 mil share, e pou nou ka kòmanse. Nou bezwen 40 mil share pou nou ka kòmanse, pou nou fè w wè kisa ki bagay yo vrèman, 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 vrèman waw. Konprann, vrèman dwòl. Alò nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou. M konnen n ap fè l, nou abitye fè l. Nou gen 25 mil share, nou rete sèlman 15. M pa sezi. Ah, kijan Clerna Louis, fyèv sa kouri lwen makenn pou mwen. Tanpri, pase l okipasyon l sa k pi mal yo pou l ede. Bon, mèsi anpil cheri. M kwè sa w di a l ap fèt wi. M kwè. M kwè l ap fèt. Konprann? Paske lè w malad ou kouche, ou ret kouche l pi mal avè w. Lè fini tou m pa gen eskiz. Nou menm ki nan dyaspora ki pa janm bouke pataje, ki pa janm bouke ban yon donasyon. Ou a konprann? Menm jan mwen menm m ap fè travay la m fatige a, m malad, m gon fyèv. Èske m ka pa travay? Se travay li ye. Nou menm tou men lè nou gon fyèv. Lè nou gon fyèv, nou konprann? Anpil nan nou mete fòs sou nou pou n al travay. So, nou menm nou fè plis sakrifis ke mwen menm. Paske nou moute, nou pataje, nou bay donasyon. So, pa gen eskiz pou nou menm. E nou k ban m fòs pou m ka detèminasyon pou m pa dekouraje. Pafwa m konn anvi dekouraje, m just panse vi moun k ap pase mizè Ozetazini, moun k ap travay ki pa janm dekouraje. Bon, si ou menm k ap viv paycheck to paycheck, ou menm k ap soufri, ou menm ki gen difikilte, ou menm ki gen pou peye tout fòm bill, ou konprann, gaz, kouran, ou konprann, babysit, ou konprann? So, bon ou menm ou pa dekouraje, lè fini mwen pral dekouraje. Pou m ta dekouraje, fò w ta dekouraje. Ou konprann? Ou se motivasyon m. E nou gen 26 mil share, ann ale NBS, nou prèt pou rive. An nou ale, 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 an nou ale. Wi, m pral lopital, wi. M pral lopital, wi. M ka fè sa demen maten. Pataje pou nou tanpri. Nenpòt kote ou branche, lage l nan gwoup pou nou tanpri. Lage l. Nou gen 26 000 share. Nou rete sèlman 14 sèlman. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Nou salye chak grenn moun ki la. Aktyèlman la, kote nou ye NBS, nou lakay moun ki te fè tout moun kriye yè. Anpil moun te kriye. E si m ta mande konbyen moun ki te kriye la, gen anpil moun k ap di yo te kriye yè. Pase m pa t ka dòmi. E jodi a gen anpil desizyon k pou fèt. E m vle pou nou gen 40 000 share pou nou ka kòmanse. Nou konprann? So, pataje live la pou nou. E m ap di nou tout sa k fèt e tout sa ki gen pou fèt. Alò, e 26 000 share nou gen. Nou mande moun yo pou yo, ok, nou gen 27 000 share. Mèsi anpil pou tout moun k ap pataje yo. Mèsi anpil pou tout sòlda nou yo. Jan m di w la, nou toujou kwè nou gon 4000. Nou toujou gon 4000 sòlda ki toujou kanpe la avè nou. Se 4000 moun sa yo ki toujou pataje, ki koz nou toujou gen 6, 5, 7, ou konprann, 1000 moun. Mèsi a chak moun k ap di yon pawòl pozitif. Mwen deja di nou mèsi. E paske se pawòl sa yo ki kenbe m, se pawòl sa yo ki ban m detèminasyon, se pawòl sa yo ki fè mwen menm m pa janm. Paske lè m panse avèk nou menm ki p ap viv ann Ayiti e ki fè tout sa pou nou fè, e malgre nou pa petèt gen nan nou ki gen yon diplòm, gen nan nou ki pa gen yon diplòm, men nou fè tout sa pou nou fè pou nou pran swen fanmi nou. Ou konprann, gen nan nou pa menm gen chans pou gradye inivèsite, sa pa enpeche nou pran training pou nou achte yon kay. Egal gen anpil nan nou se sòlda nou ye, e se nou menm, se ti gwoup sa a ki kanpe avèk nou ki koz mwen menm pou m ta dekouraje a, bon m pa wè l. Wi m konn santi m dekouraje nan yon jou wi. Yon jou m santi m fè tankou yè m santi m te vrèman fèb, m te vrèman dekouraje. Men, ou konprann? E demen si Dye ve, e jodi a k konte, ou konprann? Demen pa garanti. Ok, yè se te yon pase, jodi a ki konte, demen pa garanti. Alò, nou ban m fòs, ou konprann, m pa gen pyès eskiz lè m panse nou menm, ki sakrifis nou fè pou nou pran swen fanmi nou, ki sakrifis nou fè pou nou ede moun k ap soufri ann Ayiti, ki sakrifis nou fè pou nou peye bil nou. Gen nan nou k ap fè 2 djòb, gen nan nou k pa dòmi. Gen nan nou la ki ta vle gade live la la, men dòmi ap, pandan n ap kenbe telefòn nan, dòmi ap pati nan zye nou. Gen nan nou ki sot travay, gen nan nou ki nan travay. Men, m pa gen eskiz lè m panse avèk dyaspora a, jan yo bay vi yo. Mwen menm m pa gen eskiz. M pa panse ke m te ka fè yon, jan kreyòl la di, m pa kwè m te ka fè yon mèd san nou menm. Ou konprann sa fè m santi l te nesesè pou m te fè mach la pou nou. M panse anpil nan nou apresye mach nou fè a pou dyaspora yo. Ou konprann? M vrèman fyè dèske m fè pati de sa. M se premye moun ki fè mach pou di mèsi. Pa sèlman youn fè de mach pou di dyaspora mèsi. Sa a se yon istwa. Ou konprann? M panse anpil dyaspora rekonesan. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Nou gen 29 000 share, nou sèlman rete 11 000 share. Ann ale, mezanmi, ann ale, ann fè l rive 4000 moun. Ann ale, ann ale, nou rete 11 000 share. Nou di Francy, fanm Okap. Sa k ap fèt, cheri? Mèsi dèske w met foto nou an. Woy, woy, ou fè peche. Ken, Ken S. Super boy, ou fè peche. Sa w di a, e peche ou fè. Ou di Mackenson, m ap di w yon sèl bagay. Ou se sèl Jezi ki desann Ayiti pou mwen. Si gen yon Jezi ki t ap vini, ou se li menm, pa gen lòt. E pa vre. W ap fè peche. Pito di w, pito w ban mwen yon lòt ankourajman. Ou konprann? Sa se yon peche ou fè. Ou konprann? Blasfèm. Ou konprann? M pa ka Jezi, m son pechè. M pa kalifye. M pa menm bon ase. M pa menm bon. Bon, ou di konsa ke pou m ta Jan Batis te di, li pa menm pre, li pa menm bon pou l mare lasèt nan pye l, nan sandal li, mwen menm m pa menm prè pou m ta menm pase nan menm wout. Sa vle di, si Jezi ta la pase nan wout, m pa menm bon pou m pase nan menm wout la. Sa vle di, si Jezi ap pase la Limonad, m sipoze Mibalè, paske m pa menm ka pase pre l menm. Paske Jezi sa a se yon lòt bagay. Alò, ban m yon lòt ankourajman. Pa di sa. Paske m pa bon menm. M pa bon menm, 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 menm. M pa vin, m pa menm manke. Espirityèlman, m pa la kote pou m ye espirityèlman. So, m pa bezwen di w. So, pa, w ap fè peche. W ap fè blasfemasyon. Ou konprann? Se yon pechè m ye. M pa ka sove tèt mwen. Pa di sa. E yè, gon moun ki di premye fwa l kriye. Misye, NBS, se gen anpil moun ki te kriye? Konbyen moun nou gen la? Ok, nou rete 40, nou rete 10 000 moun. Mèsi pou konpreyansyon nou. Si w te kriye yè, pataje live la. Yè, tout moun kriye. Se live m fè k pi tris, wi. Imajine w ap fè yon live pou gen tout moun k ap kriye, pou staff ou ap kriye. Mwen m se kenbe m kenbe, wi. Pase ti men nan zye. Junior kriye, Ti Ben kriye, lòt 2 mesye yo kriye. Rèl ki te gen nan lakou sa. Premye fwa. Bon, gen moun se premye fwa k kriye. Gen moun se premye fwa yo kriye nan live mwen, m kwè. Ou konprann? Gen moun se premye fwa. Premye fwa yo kriye nan live mwen. Si m ta di konbyen moun ki te kriye yè la. Anpil moun ki te kriye nan live la yè. Sa a dwòl vre, sa a rèd. Oh oh. Verdier Timothe di premye fwa l kriye. Te gen anpil moun ki te kriye wi. Nou rete 9000 cheri, ann ale cheri, ann ale, ann ale. Nou rete 9000 cheri, ann ale cheri. François pou la pataje live la pou nou. Moun ki te kriye yè yo. Moun ki te kriye yè yo. E bon, mwen m pa kwè live sa moun ka gade. Mwen menm se premye live m fè m pa al gade l. Rele Nancy, Nancy ah. Nancy se yon pwoblèm. Nancy pa, m pa gen nimewo telefòn Nancy. Ya, tout moun, premye live m fè, m pa al gade l sou YouTube non, premye live m fè m pa gade l 2 fwa, 3 fwa. M toujou fè live m gade l, premye live m fè m pa gade l. Premye live mwen fè m pa regade. Paske m konnen pa, nou manke sèlman 9000 cheri, ann pataje toujou cheri, nou prèt pou rive mon amour. Ann pataje chou, ann pataje toujou mon amour. Jela Simon di l tèlman kriye. Mèsi anpil Margaret Kobit ki di se Bondye ki itilize w pou ede malere. Alò wi, sa m dakò sa, m dakò kòmantè sa. Wi se Bondye ki itilize m pou m ede. Depi lè m te Boston, moun pa t kwè lè m te di sa, men kounye a anpil moun kòmanse kwè ke se, kòmanse kwè ke sa m di a se sa, se Bondye ki voye m. Alò nou di tout moun ki la mèsi. Ou gen fyèl anpil wi Mackenson. Marvin top pitit. Sere koze w. Pa pale fò pitit, pa pale fò. Sere koze w pitit, pa pale fò. Ou wè yon bagay anpil moun, ou wè yon bagay anpil moun ka pako wè l. Nou mande moun yo pou yo pataje live la pou nou tanpri. Nou prèt pou rive wi. Nou prèt pou rive wi. Nou vrèman ap banm ankourajman an la. M pap baw manti non. Ou wè vwa m kòmanse miyò. Tanzantan ou wè n ap pataje plis. Ou wè vwa m kòmanse miyò. E tankou nou tèlman banm ankourajman. Ou wè konbyen m gen la. M gen 32. Nou rete sèlman 8000 chè cheri. Ann ale mon amour. Nou prèt pou nou prèt pou bon. Lavi w toujou tris wi men yè m pat ka pat gen parèy. Bon wi yè pat gen parèy non Sendy. Pat gen parèy yè non Sendy. Li posib se youn nan live ki pi tris wi. M fè. M fè. M panse. Se youn nan live ki pi tris. M pa panse, m pa kwè m gen yon live ki pi tris pase sa non. Ki live ki pi tris pase sa? Live ki te tris ankò e patnè k paralize a. Sa te tris anpil. Patnè ki te kouche sou kabann nan. Sa te tris anpil. Pase. M pa ka di w. M byen kontan Tiwa pat gade, paske si Tiwa te gade la. Mezanmi bonjou, bonswa nenpòt kote nou branche, m salye chak grenn moun ki la. Tanpri pataje live la pou nou. Nou prèt pou rive 4000 moun nan, ki se yon bèl bagay. Paske nou toujou gen 4000 sòlda. M toujou di w menm si live mwen moute wo, live mwen moute 5, 6000 moun, m toujou di w nou gen 4000 sòlda ki pi fasil ki toujou avèk nou. E aktyèlman la nou mande moun ki la yo, nou mande moun ki la yo pou yo rann nou sèvis e pou yo pataje pou nou, nou rete sèlman 8000 chè. E nou di Joana Thomas ki la, petèt ki ka nan travay, mèsi pou tout sipò ou ba nou, tout lanmou, nou pa wè Sherlande, m espere Sherlande anfòm. E m espere ke tout moun ki avè nou yo kenbe. Mezanmi, nou kòmanse gen moun yo k ap moute nan live la. Nou gentan gen, nou prèt pou bon la. Nou mande chak moun ki moute, m gen 30, m manke 7000 chè. Wi live sa Altidor fò ta satan pou pa kriye. Wi Altidor di fò ta satan pou pa kriye. Alò, se tann m ap tann pou n pataje live la wi. Pou nou rive 40 000 cha pou m kòmanse paske gen bagay m bezwen di nou. Wi, moute moral ou tande. Se paske Bondye te konnen se ou ki t ap gen kè pou devouman pou aji selon kè. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ban mwen non sa. Nancy Azor, mèsi anpil wi pawòl ou di a. Mèsi anpil. Paske ou di yon gwo pawòl. E ou moutre, li pwouve ke ou panse odela. Paske gen bagay tankou, ou pa konn wè ou gen yon pitit, pitit ou, li pral pran egzamen, ou pa ka pran egzamen pou li. Tankou ou ka gen yon pitit, li pral aprann kondi. Li prale pase tès la pou l al pran, pou l ka pran lisans li, l ale nan tès la. Polis la chita bò kote l. Ou dèyè, ou ta vle kondi pou pitit ou, men ou pa ka kondi pou pitit ou. Gen bagay se pa pou ou li ye, se pitit ou pou oblije fè l. E menm jan travay sa se pou mwen li ye, m pa ka pase l avèk pyès moun. E pa yon travay ki ka pase avèk moun. Paske lè Bondye ap fè yon travay avèk moun, Bondye travay avèk moun nan, Bondye ba moun nan kè a, li gade moun, Bondye kite moun nan pase eprèv. So sa m ap fè a m pa ka. Gen moun ki ka fè. Gen anpil moun. Ou ka jwenn yon moun ki ka fè l petèt pi byen. But, li p ap fasil pou moun fè l menm jan m fè l. Jan m fè travay sa. Paske fò ou met tout kè w deyò. Fò w sakrifye. Nou gen 35 mil share. Nou manke sèlman 5 mil share. Ann ale mon amour. An nou pataje mezanmi, nou prèt, nou prèt pou bon la. Nou gen 35 mil share, nou manke sèlman 5 mil share pou nou kòmanse. Bon konba, Bondye prale lwen avèk ou. Magalie Benoît, mèsi anpil ou toujou pote de se de pawòl de remoutan pou nou. Alò, lè m te kòmanse live la, m te vrèman santi m yon ti jan kò m kraze. Men kote m ye la, m p ap ba w manti, mwen santi ke, m santi fòs. Alò, nou mande tout moun ki la, nou gen 35 mil share, nou bezwen fè l rive avèk 40 mil share. Nou mande chak grenn moun ki la pou yo pataje live la pou nou. Chak grenn moun ki la, pataje live la pou nou, lage l on gwoup pou nou. Wi nou gen PayPal wi, se menm bagay la li ye. Ban m bay li pou ou. Ou mande si n pa gen PayPal. Ok. Mèsi anpil Pierre Wildens ki fè l pou nou. Ou mande si nou pa gen PayPal, mwen mete l. Konprann? Mèsi anpil Pierre Wildens ki mete tout bagay pou nou. Li mete Cash App Zelle, li mete Cash App a Zelle la, se Jean Joseph, oubyen Nasyon Bon Samariten, li mete nimewo telefòn mwen an. Mèsi anpil frè m. Epi li mete mon cash la, 44 44 18 35. Mèsi anpil pou jan w mete l la. Ou mete l avèk anpil swen. Nou manke sèlman 4000 share. Ann ale mon amour, bonjou, bonswa. E m pap ba w manti nou, kò m te kraze, m santi moral mwen kòmanse moute. M pap ba w manti. E se pou sa mwen m renmen nou. Se pou sa m pa ka pase yon jou pou m pa moute live. Ou konprann? Nou di Joana Vanel, chérie kòman w ye mon amour? Wi, si m chita Mibalè vre m pa tap ka detekte. Wi, chita pa bon. Chita yon sèl kote a pa janm bon. Ou konprann? Tankou chita yon sèl kote pa bon. Paske travay Bondye pa ka fèt yon kote, chita yon sèl kote. Ou konprann? Paske gen twòp moun k ap soufri. Gen, e m gen de kote m prale, m panse n ap kriye plis. Paske gen anpil kote m aprann moun ap soufri. Gen kote m aprann gen moun k ap viv, fò ta di yo sanble tankou ti moun, tankou yo konn di kote an Afrik, kote zo kòt moun nan parèt la. Nou gen pou n al lwen. Gen kote nou pou n ale, se bèt wi pou nou pran. Men, nou pap menm ka fè live menm, se yon video n ap pran. E nou di mèsi avèk Nicole Lafontaine ki di je t'aime très fort Maken, que Dieu vous bénisse. Ou menm tou mon amour. Ou menm tou, ou menm osi mon amour, ke Bondye beni w. Ann ale men NBS, nou manke sèlman, nou prèt pou n kòmanse cheri. Nou manke sèlman 3000 share. Mèsi pou pasyans nou, mèsi pou lanmou nou, mèsi pou konpreyansyon nou, mèsi pou fòs mwen nou remoute. Ou konprann? Fòs mwen nou remoute. Mèsi anpil a chak moun ki la. Nou rete sèlman 3000 share. Chak grenn moun ki la, bonjou, bonswa, nou salye w. Nou salye Vedette. E di Venette Maurice di pou chak pwoblèm Mackenson jwenn, li wè l pa ka rezoud li. Sa bèl pwoblèm li aji sou li Bondye li moutre w kijan. Wi, alò wi, sa w di a e vre. Wi, li moutre w kijan pou fè pou w gen kouraj. Wi, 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 sa w di a se verite. Alò, gon moun ki di yon gwo pawòl la, m jwenn anpil bèl pawòl. Moun yo di pafwa, lè m jwenn yon pwoblèm li aji sou mwen vre. Tankou, pafwa se imen nou, yo konn wè yon bagay tankou li parèt li enposib. Paske w jis di, kèt kote moun pral ede m? Men e pa vre. Bondye gen moun. Ou konprann Bondye gen moun. Wi, Cynthia Sincere di anpil egri m di pa konprann. Bon, yo, non, yo konprann. Moun yo konprann travay la. E, mezanmi, nou rete 30, nou gen 37 mil share, nou rete sèlman 3000 share. Nou di mèsi avèk chak grenn moun ki la. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w branche. Te gen yon ti lafyèv la avèk yon ti bouton ki leve bò figi m la ki vrèman di. E m panse ke jodi a m pa t ap ka moute live, men lè m moute a m santi ke m jwenn fòs nan men nou, m jwenn kouraj nan men nou. Se sa m santi lè m moute, gen anpil moun ki moute moral mwen avèk de se de pawòl yo ekri. E m pa t ap ka fè l. Se pa yon travay ki ka fèt avèk yon grenn moun, m pa t ap janm ka fè l. Ou konprann? Afè Bondye se toujou yon ekip. Bondye pa yon jwè pèsonèl. Afè gen Lepè, gen Lefis, gen Lesentespri. Gen zanj yo ki bò Bondye. Ou konprann? M ap panse mesye, kouman yon zanj ap viv bò Bondye pou zanj lan panse, pou zanj lan. Kouman zanj lan santi l pou zanj lan konnen ke l ap viv pou tout tan, l p ap janm mouri? Bèl bagay wi. Kouman yon zanj, tankou nan syèl, tankou l panse, tankou li gade, li wè nou menm nou mouri, nou fini, pou zanj lan li menm konnen l p ap janm pa la. Ou pa konn panse a, si w konn panse avèk sa, di wi. Tankou pou gade pou wè tankou imajine w la tankou pa egzanp m t ap viv la pou m wè kèt m p ap janm mouri. Yo, bagay la t ap tèlman fè w kontan. Mezanmi pataje live la pou nou silvouplè. Sa se sa se fè. Ouvè l mwen. Ou jwenn menm bagay la? E a menm non, li poko pare. Ah, m ap tann ou. Non, gade pou wè. Sa fè yon bon kote. Sa li fè. M mande moun yo pataje live la pou nou. M mande moun yo tanpri lage l yon gwoup pou nou. E nou rete 2000 chè. Mwen menm, ok, nou gen 4000 moun. M ap pran yon moman pou m kapab remèsye moun nan dyaspora ke m pa janm pale avèk yo. Ou wè lè m mache, mach m fè yo, m santi ke yo pa yon pèdi, li pa yon tan pèdi. E m santi m vrèman fyè. Tankou gen moun ki di, Mackenson, ou te fè mach la, poukisa w. M te santi ke gen de se de moun ki sipòte m vre, de se de pawòl li di, li remoute moral ou. E m santi ke menm si m pa t gen moun avè m, si m te fè yon mach jis pou dyaspora sèlman, menm si mwen menm k ap mache sèlman, yon bagay ki nan men m nan tout lari a, m t ap annik mache rive yon kote. Jis, menm si se te mwen menm sèlman. Paske m santi ke M kontan pou anpil jan nan nou nou trete m. M kontan pou anpil konfyans. Jan nou fè m konfyans. Jan nou konnen ke depi m nan yon bagay, l ap pase byen. Jan tankou, menm si nou te ede yon moun, m pa montre moun nan, pa gen moun ki anmède m, ki di, Mackenson kote entèl, kote entèl. Lontan, lè yon moun te konn bay moun, yo konn mande, Mackenson kote entèl, kote entèl, kote entèl. Se avèk anpil kè kontan, anpil lanmou pou m wè pafwa, m konn kwaze yon moun, m ede l. Pa gen yon moun ki menm a oze mande, Mackenson kote entèl. Se jis yon konfyans tankou moun nan di ok depi Mackenson avèl tout bagay ap pase byen. E sa fèm vrèman vrèman kontan. Ou konprann li fèm vrèman vrèman kontan. E m tap pale avèk yon dènye fwa m di moun nan konsa ke lèm rive yon kote pa dim poum fè kay. Si yon grenn moun di men lè nou rive yon kote lè poun fè kay la tout moun ap santi fò nou fè yon kay. Paske gen bagay ki merite pou ede gen bagay ki mande pou foure men w ladann menm. Gen bagay ki mande pou ba moun nan kòb la. Degaje w cheri. Men gen bagay ki mande ou paka bay kòb la. Kenbe kòb la nan men w fè yon bagay avèl. Alò, mwen vrèman kontan pou konfyans ke, paske ou pap janm jwenn tout dyaspora sipòte w alafwa. Men m panse ke si w ka genyen yon 20 pousan nan dyaspora ki ka kòmanse konprann ou, ki fè w kredi, ki konnen ke lè yon moun voye yon kòb ba ou, li di Mackenson pran kòb la fè sa w vle avè l. Se bèl bagay lè yon moun fè w konfyans. Se bèl bagay lè yon moun tankou wè w, wè valè w, wè nivo w. M sonje mwen menm lontan m te konn ap plenyen. Se pou sèl bagay m te konn ap plenyen. Moun pa t konprann mwen. M te santi m ke m te m travay ase pou m te jwenn apresyasyon. M pa t panse m t ap rive yon kote, kote lè m parèt yon kote moun kouvri m kounye a, moun ap fè foto avè m tankou se yon afè m ye. Tankou se yon afè m ye. M pa, m pa, m pa yon afè, m pa anyen. Men li jis moutre m, pafwa ou konn ap mande Bondye pou yon bagay, Bondye ba w plis. M konn ap di, èske m ka jwenn de twa moun ki pou apresye travay mwen? Èske m ka jwenn de twa moun? Men non, li pa fèt ankò. Mwen jwenn depase. E, ou konprann? M jwenn depase. Alò, mwen, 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 mwen santi m, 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 e sa ke mwen menm, gen moun ki pa konprann. M santi ke m pa gen valè. Ou konprann? M santi ke m pa gen valè san nou menm. A misye banm tanm pa m nan. Non, wi. M santi ke m pa gen valè san nou menm. M santi ke, m santi ke tankou lè moun fè foto ansanm avèk mwen, m santi ke se yon tan pèdi. M santi se yon tan pèdi. Men pou enpòtans. E tout enpòtans mwen sòti nan dyaspora. Tout valè m sòti nan dyaspora. E m pa moun san dyaspora. Egal lè yon moun wè m ap mache, m fè yon mach. Se pa fou m fou. M pa fou. E m santi, e m di mèsi dèske nou mete valè m an valè. M di mèsi paske nou mete valè m an valè. Si jounen jodi a yon moun ka vin fè yon foto ansanm avèk mwen, m santi gon fyète nan foto a. Se tout dyaspora ki kontribye pou koz sa nou ye jodi a la. E kote moun yo rele yo mwen fè vin chita la. Rele moun yo mwen fè yo vin la. Aprè m pral esplike NBS tout bagay k ap pase la. NBS, moun ki la, èske w ka di m sa w wè k ap fèt la? M panse gen gran timoun la. Di m sa w wè k ap fèt. Si w wè, di m sa w wè k ap fèt, epi w a di m. Di m sa w wè k ap fèt ou menm k ap gade la. M ap kite moun yo reponn. Paske m konnen ke zye nou bon. N a di m sa nou wè k ap fèt. Kot lòt la vin kanpe la? Doti malad podyab. Doti? Non. Doti sa w gen? Sa l gen? Li pa nòmal kounya? Sa l gen? Sa Doti gen? Li pa santi l byen? Pataje live la pou mwen, NBS. Mete bagay pou n chita nou. Pran sa. Nou pa achte manje, ou achte manje pou nou? Achte yon ti manje pou nou? Nou bezwen yon ti manje ankò? Wi, ebyen m ap voye achte pou nou. Depi nou la, pa bay tèt nou pwoblèm. Fèmen chèz yo, fèmen chèz yo pou nou, pou nou ka parèt. E vre? Fè ranje blòk yo byen. NBS ou ka wè ki mouvman k ap fèt. M pa bezwen di w anyen cheri. M te bay chen an salami an? Wi. Hein? Li manje anpil, jis li kite rès. Li manje jis li kite rès? Wi. Manje li kite rès. Ou kontan? Ee, l kontan! Ee, yo kontan! Yo wè kay yo gen moun. Wi, wi. Kay la gen moun. Bondye gran. Wi. Ou ka ban m dous la. Hein? Hein? W ap kontan tou, wi? Hein? Wi? Wi, papye a kòrèk. Tout bagay kòrèk. Tè a kòrèk. Tè a e pou manmi an li ye. Plizyè moun konfime. Non, nou konfime depi maten te gon gwo reyinyon ki te fèt, ke tè a se pou manmi an li ye. Gade kounye a pa t gen moun nan lakay ou kounye a gad valè moun. Wi, gade valè moun. Eh, nou kontan. Non, m kontan menm. Anpil, m kontan anpil. Ou kontan anpil? Mèsi, mèsi. E ou menm, ou kontan? Mèsi. Sa k fè w kontan? Paske m pa t gen moun nan mi an. Ou pa t gen moun, kounye a ou gen moun, se sa? Ya, Bondye, Bondye sa l fè. Se sa ye. Men gen anpil moun ki renmen nou. Yè nou fè anpil moun kriye wi. Anpil moun kriye wi. Anpil moun kriye pou nou yè wi. E gen moun gen pou kriye paske gen moun ki pou gade l kanmenm. Wi, wi. Gade bèl bagay nan. Gade bèl bagay k ap fèt. Atansyon wi. Al dousman avè l pou n pa frape moun yo. Nan pran bagay dyaspora renmen konsa, lè yo ba yon kòb, yo wè kote kòb la pase. Wi, wi. Bagay k ap fè dyaspora fou pou ou. Se sa ye. Pataje live la pou nou, pataje pou nou. Pa dife. Lè Bondye ta fin fè nou jwenn èd nou fè kay la, n ap fè yon ti kay pou chen an tou, tande. Wi, wi. N ap fè yon ti kay pou chen an tou. Wi. Ay, timoun konn ap bay kòb yo, tout pou m jere. Bon, tout pou m jere jan w wè yo la MBS. Pa gen anyen gratis. Ay. Kijan w santi w pou wè moun ki te konn ap voye w jete, kounye a w wè yo menm k ap antre nan lakou k ap ede w? Kouman w santi w? Kouman w santi w? Wi, m santi m byen, m santi m alèz. M santi m alèz, wi. Sa bon. Men ou pa fin fè yo konfyans, non. Hein? Men ou pa fin fè yo konfyans. Non, yo pa la pou bagay. Yo la paske pou m ka ba yon bagay. M ap annik ba yon bagay epi y ap sòti. Men Bondye gran pou montre w Bondye moun konn ap joure yo kounye a yo k ap ede w bote materyo. Wi, wi. Hein? Wi, wi. Sa fè w kontan, wi? Wi, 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 wi. Hein? Ba l yon ti bravo pou Lesenyè. Ba l yon ti bravo, ba l yon ti bravo. Moun sa yo k ap antre la NBS, se moun konn ap manke yo dega, fè yo konnen yo pa anyen. Wè de ti dam nan di l pa ka fè yo konfyans. Yo imilye m. Yo imilye m anpil. Wi. Espre m fè m fè yo menm ki pou bote l menm. Wi. Espre m fè. E jan moun yo di m ki konn ap manke yo dega m fè tout bote wòch. Bote blòk m ka peye yo. Wi, wi. Kite chyen an li bezwen, chyen an pa nan pa. Ey, tonton. Kite chyen an pran, kite l pran. Sa k pase misye la li menm? Sa k pase misye la? Sa k pase misye la li menm? Oh, kite chyen an pran, papa. Sa chyen an fè misye la menm? Li pa fè anyen, non. Bon. Bon kote a, wi. Gade moun yo. Yeah. Yeah. Ti mesye men non, men dlo wi. N ap travay, fò nou bwè dlo wi. Men non. N ap travay, fò nou bwè dlo. Men non piti. Nou pa pran dlo? Aprè pou al achte manje pou yo. Desann rad, desann rad la. Wi. Pran pou li. Men non. Tann non, tann non. Bay misye. Pa di mèsi. Mwen di mèsi non. Mèsi. Yo men non, bay lòt bòs yo k ap foure fondasyon an dèyè mwen. Yo. NBS, si w santi w kontan, tout moun ki la ki santi w kontan, pataje live la pou nou. Si w santi w kontan pou fidelite Bondye, pou grandè Bondye, si w santi w kontan, NBS, pataje live la pou nou. Si w santi w kontan, pataje l, lage l nan gwoup pou nou. E fòk m al moutre w. Fon ti pale avèk moun yo. Ale nou, ale nou. Pale, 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 pale piti. Se ki jan w santi w la? Èske w kontan? Gen bagay ki pral Di wi w kontan, di wi w kontan non. Kouman w santi w? M santi m kontan anpil paske jounen jodi a mwen, m ka, menm si m pa mete rad ki fin pwòp men m mete, m santi m on ti jan, m on ti jan, m lave, men m mete rad la, sèl tèt mwen ki pa pwòp. Sa vle di, ou mete, ou kontan paske ou te gen savon kounye a w mete rad ki pa fin pwòp pwòp men ki on ti jan pwòp. Wi. Non, w ap mete rad pwòp nèt wi paske m gen pou n mete rad pwòp nèt paske rezon ki fè m pa achte rad pou nou, se paske kay la. Ou konprann? M pa ka nan fè zizi la kounye a paske sa ki bagay yo ki enpòtan yo m oblije m kreye yon mwayen. Ou konprann? M kreye yon mwayen paske nou pa ka fè depans la. Tout depans ki ka fèt ki pi enpòtan, ou konprann? Se sa ki pi enpòtan la. Men ou mèt tann, m panse ke Bondye ap ouvè pòt pou nou. Bondye ap ouvè pòt pou nou. Ou pral mete bèl rad, bèl sandal, ou tande? Wi. Ok. Di mèsi. E li di l kontan, li la fin met rad pwòp nèt, men rad yo kòmanse pwòp sou li. Ou pral mete rad pwòp nèt, wi. Ou konprann paske ou pral mete rad pwòp nèt. E aktyèlman la, nou mande chak grenn moun ki la, si w ka pataje la, wè si w pataje live sa. Se kèlke choz wi. Paske e mwen menm nou mande moun yo ki la si w santi w kontan. E kijan w santi w? Kijan w santi w menm? Pale a moun yo. M santi m trè byen paske m wè kay la moute la, nou te nan vye kay kraze. M te wè e dyab ki te vle pran nou. Nou ta vye bèt t ap rantre anndan an. Menm vye bèt te ka rantre anndan zòrèy an nou. Gras Bondye, moun yo pran kè, yo voye yon ti kòb, apre sa, moun yo, m wè moun yo ap travay nan kay la, m di Bondye mèsi, paske m wè moun bò kote m. Men èske nou menm n ap ka deplase tankou pou n al fè kèk jou, tankou nan otèl? Wi, w ap kontan wi. Mezanmi! Wè, jodi a la, m pral mande moun yo sipò. Nou pral bay, depi nou fin la, ou p ap dòmi la. N ap tounen la nèt lè kay la fini. Gade, nan otèl, ou pral manje spaghetti, èkondisyone. Èkondisyone. Ou konprann? Wè. Wè lè fi. Non, ou pa bezwen okipe, n ap jere sa pou ou, tande. N ap jere sa pou ou. Jodi a la ou prale, demen si, m pral pale avèk moun yo talè, paske m gen pou m pale avèk moun yo. N ap mete nou nan èkondisyone, ou konprann, bèl chanm, lè nou vin la. Mezanmi, woy! Avan m te gen lajan, m te konn ap mache byen bèl. M te konn ay legliz ak bèl ti rad m konn ak grann m pa gen lajan, m oblije pran kè. Bondye ap fè grann m trape kòb kanmenm, pi mete m byen bèl pou m abiye chak jou dimanch pou m abiye m ay sou plas la. Mwen sou plas la, eh. Ya. Non, tout bagay ap rezoud, wi. M pa kwè n ap rete jan nou ye a la. Ou konprann? Si w pa bagay, kite bòs yo. Si w pa bagay, ou menm. Si w pa bagay, fon ti kite bòs yo. Wi. Ou p ap travay? Non, ou mèt bay, pase nou ti jan okipe. E nou aktyèlman la nou ansanm avèk moun yo la NBS e kote ke bagay yo vrèman, vrèman difisil pou nou. Vrèman, vrèman difisil. E m panse ke NBS, sa w panse pou nou ta kenbe yo, pase kay la kraze. E NBS, jan m di w la, m pral di w tout bagay. Kote ke pou nou leve defi a, pase defi a poko leve. Si w dakò NBS pou nou ale nan otèl avèk yo, e make wi. Men wi a se pataje pou pataje. Jis pataje. Depi w pataje tankou w di wi. E pou nou sot la avèk yo, pou joustan kay la fini. Se pa paske m konnen kay la ap fini, se paske m konnen m pral mande nou sipò e m konnen gen moun ki pral leve defi a. Paske ke Nou fè anpil sakrifis jodi a la. Nou fè anpil sakrifis. E mezanmi, aswè a la e nan otèl ou al dòmi. Bèl bagay wi, bèl kabann wi, bèl kabann nèt, m ap montre w bèl bagay nèt. Epi ou wè demen si Dye vle, m ap fè yon fason, m ap tcheke ti rad pou nou. Menm si l pa fò. Ou konprann? M ap tcheke bèl ti sandal, ti zizizizi. Ou konprann? Nou pral byen pase la, demen si Dye vle. E lè n prale la tou, m ap tou. Ou konprann? E m p ap kite nou nan zòn bò otèl bò isi non, m pral kote m ye a, e la n ap ye tou. Ou konprann? Ti manje maten, ti spaghetti, ti bannann ze. Eyy! Ala de koze, papa! Ou konprann? Ala de koze. Tinèl! Ti galon sa yo pa pran dlo avè l, lè pou yo fin manje yo pran dlo a yo pran l al mete nan. Menm si sa. Nou mande tout moun ki la pataje live la pou nou. E sa w ta renmen di dyaspora yo ki kòmanse ede. Alò malgre m pral gen anpil ki pral kouri talè paske nou pral mande yo sipò pou nou ka fini kay la. E sa w ta renmen di tout moun ki ede w, ki pèmèt, ki ede w sòti nan sitiyasyon sa w te ye, ou t ap soufri, kote w t ap mal viv la. Pale avèk moun, sa w ta renmen di yo. M ta renmen di yo mèsi paske mwen m soti nan sitiyasyon m ye a. Mwen ye nan bèl kay m ap al dòmi. Lè kay la fini, m te wè nan vye kay m t ap dòmi. Nou pa t gen kabann. M pa t gen kabann, e atè nou te konn ap dòmi anwo vye rad sal atè miyò. Mwen Lili, kounye a m te wè lè kay la fini, m ap renmen dòmi anwo bèl kabann. Mèsi anpil wi, m wè nou fè bèy sa pou nou. Tout glwa pou Bondye. Ou al byen pase la, wè demen si Dye vle. M ap kote m prale ale, m ap mennen, m ap fè pwomoto. Cheve nou ap byen penyen. Ou konprann? N ap ret nan èkondisyone, n ap nan bon ti. Ou wè ti bagay k ap friz la? Pa gen bagay chalè non apa. Ou wè bagay tankou jan n te dòmi an la, m kwè pa la, pa lafwa, m pral mande moun yo sipò pou n ka konkli, men m pa kwè n ap janm dòmi. Kote w te dòmi an, m pa kwè n ap janm dòmi la ankò. Sa vle di, kounya la m tande ke nou, kounya la bagay la, nou pa gen kote pou nou dòmi. Kay la kraze pa vre? Men m pap ka kite nou nan lari, nou pa bezwen pè. Men gen moun yo wè vye kay, yo wè yo kraze kay la jodi a, kè ra yo sote, yo dwe te panse konsa grann ta pral rete. Yo t ap pale grann mal, yo di pa gen kay pi dòmi, e lougawou l ap mache fè. Se sa k fè li pa moute kay. Grann di enben wi menm, m ap rete konsa, m pa ti epi ta moun, e nou. E nou ki konnen sa n ap fè ak lajan nou, n ap fè kay. Mwen Lili m pa gen lajan, m ap rete nan vye kay m ye a. Lè Bondye vle, m a rete nan bon kay. Men Bondye vle pi vre pito. Bondye vle vre. Bondye kapab apre nou. Wi, Bondye kapab. Bondye louvri chimen. Wi, m kwè sa. M kwè sa. M panse gen anpil moun ki tèlman kontan sitiyasyon nou nan sa nou sòti a la. E mwen menm, M pap baw manti grann, se pa gen nou gen kòb kay la. Men m te vle mete Bondye a leprèv, m vle mete Bondye a leprèv. Paske wap gade pou wè sa nou achte yo la, gen kèk bagay la, se pa, se pran m pran tankou blòk UNBS, m pran m di map peye, nou gentan gen bòs ki sòti Mibalè, e nou gen kontra ki fèt, e nou gen anpil bagay nou manke, men kanmenm NBS, e siman, nou poko klè. Men m konnen ke avèk Pa lafwa, m kraze kay la NBS. Se premye fwa m fè yon bagay konsa. M te sipoze mande, m di m kraze kay la pa lafwa fò l fèt. Egalan, nou pral moutre w ki lajè chanm kay la ap ye. Ou konprann? Fè yon ti ret tann mwen la tande. Ret tann mwen la. Voye zye sou sa mwen tande. M pral moutre. Kounye a NBS w ap gade sa ki kòmanse fèt. Men sa se poto ki kòmanse mare. W ap gade sa yo, sa se poto ki kòmanse mare. E sa se fondasyon an. Gade avèk nou. Sa se fondasyon an. N ap fouye la. E ou konprann, swiv avèk nou. An nou la. Swiv avèk nou, sa se fondasyon an. E n ap fouye. W ap gade la. Ou konprann? Si w renmen sa k ap fèt la, pataje live la, lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Wè yon gwo chanm m fè wè. Gwo gwo chanm n ap fè. Mèsi anpil Bella Black ki voye 50 dola pou nou. Mèsi anpil. Paske nou se premye fwa m fè yon bagay nan vi m ke m konn fè yon bagay kote m panse, ou konprann? M pale avèk moun yo, m di maten an, ti sa nou gen, m di ok, n ap fou, nou gentan pran moun. Tout moun se moun k ap travay. Ou konprann? M gentan, w ap gade sa pou w wè la. Te doum. Ou konprann? E tout moun k ap travay. E nou gen bòs. Se premye fwa m fè sa. M di m ap M mete Bondye a leprèv. M di m ap kraze kay sa. Paske m pa wè mwen menm ke m ta pral bay moun sa yo kòb. Men, m panse ke m p ap sòti wont. M panse ke, menm si talè nou pral mande moun yo, yo menm pou yo ede nou leve defi sa, w ap gade pou wè se yon gwo, gwo chanm kay. Ou konprann? So, w ap gade pou wè sa nou fè. Nou just fè bòs. Nou gen bòs ki sot Mibalè. Ou konprann? E men bòs ki sot Mibalè. Ok? Nou gentan rele depi yè. E bòs la, e aktyèlman la, ou konnen ke se premye fwa ou fè pati de pwojè pa nou an. E pwojè pa nou, ou konnen se yon travay ke dyaspora li menm. Ok? Se kijan w santi w lè w sòti nèt Mibalè la, e pou sot pou vini nan, pou antre, pou kòmanse travay nan pwojè sa? M santi m kontan anpil wi. Paske depi lè Junior rele m yè a, li di m vin travay Mibalè a. M santi se yon gran, kòman pou m ka di l ankò? Yon kontantman. Yon gran kontantman. Paske m pa t gen anyen m t ap fè. Ok. Ok. E aktyèlman la NBS, e sa w gade a la, se sa k ap fèt. E se fè k ap mare, jan m di w la, e w ap gade pou wè, se pa pou di yon ti chanm kay. Men m mete Bondye a leprèv. M konnen ke m pa ka sòti wont. Paske m gentan konnen ke moun yo pa gen kote pou yo dòmi, w ap gade pou wè. Pa gen kote pou dòmi. Ou konprann? Si m te gen mwayen nan men m, m garanti w nou pa t ap menm wè fondasyon an. E gade n t ap gade nou wè blòk. Ou konprann? Fòk nou achte wòch, fòk nou achte sesi, fòk nou achte sela. Sa vle di ke m just fouye fondasyon, m di m ap mete l la. Ou konprann? Paske sa k pral fè, ou mwen menm, lontan m pa t gen konfyans konsa nan Bondye. Men tan travay la ap grandi, m konnen se Bondye ki ban m fè l, m met kwayans mwen. Se premye fwa m di konsa, kenbe oke, n ap fouye fondasyon an, epi n ap rasanble, nou pral mande moun yo sipò pou nou kapab achte, oke, siman, ou konprann? Pou n achte siman, pou n achte bagay, pou n achte tout bagay nou konnen nou bezwen pou nou ka fè chanm kay sa. Alò, poukisa pou m pa gen konfyans nan Bondye? Enben, sa w ap gade a la, se, m pa janm fouye fondasyon. Yon kote, lè w wè m fouye fondasyon, se lè kòb mwen nan men m. Men sa moun yo, sa m ranmase a, m di bon, n ap antre an aksyon avè li. E nou menm, sa nou menm nou gen pou nou fè. Paske lè w gade sa pou w ap gade sa, w ap gade fondasyon, w ap gade yon chanm kay, w ap gade krepi, w ap gade randi, w ap gade tòl, w ap gade pou mete plafon, w ap gade, li pa jwèt. Men m panse defi sa te merite pou leve. E mwen menm, m pa konnen. E yon moun pi piti sa w ka fè pou nou la, se pataje live la, se lage l nan gwoup. Sa vle di, gen sitiyasyon ou wè, m panse tout moun santi yo menm jan avè m. M pa t ap santi m nòmal pou mwen, m vini, m abiye yo bèl, anpi lè m fin abiye yo bèl, apre sa kounye a pou m di nou, ou konprann, pou m ba yo yon ti monnen, pou m ba yo yon 10 000, yon 20 000, yon 30 000 dola ayisyen. Ki sa pral itil yo? Y ap annik pran li manje l, boule sesi sela, ou konprann? Men lè ou fè sa, sa a la li menm, menm si pèsonaj sa vin antre nan laj, l ap soufri, l ap gen yon chanm kay. Timoun sa yo, youn nan yo ki gen pwoblèm nan tèt, ki gen ti gratèt, avèk youn nan yo ki konn tonbe mal ka di, ki gen, ki malad, sa ap ka la, sa ap rete. M pa kwè gon moun ki pa kanpe avè m nan sitiyasyon sa la non mwen menm. M pa santi m pou kont mwen non, menm si gon moun ki di, Maken ou pa t sipoze fouye fondasyon, e si w pa ka, e si sipò w vin mande la w pa ka jwenn. Non monchè, e pa avèk NBS. M poko janm sòti wont nan travay sa. Ou konprann? E nou mande moun ki la ki avèk nou. Mesye nou pa gen tan non. Bagay sa e jouk li jou pa gen tan non. Bon sa fò ba nèg yo chalè. Bagay sa pa gen dòmi ladann non. E bon E ou wè jodi a la Ou sonje lè m te pale avè w? M te di konsa ke menm si yo bay yo pa nòmal, m ap fouye fondasyon an kanmenm. Wi, wi, ou te di sa. E ou di non, pa fè l, pa fè l. Ou di pa fouye fondasyon non, se la. M di w madanm, n ap pran chans lan. N ap pran chans lan. Paske mwen menm m gen 11 an, m pral gen 12 an, m poko janm sòti wont nan ministè menm yon fwa. Sitiyasyon pa w la, li boulvèse anpil moun. Ou konprann? Kay pa fèt san fondasyon. Sa vle di nou menm la, mete w ansanm avèk mwen pou nou pale avèk moun yo. Nou pral kòmanse travay la. Se la nou pral konnen kote nou ye. Gen anpil moun ki pral kouri kite nou, men gen moun k ap kanpe avèk nou. Ou konprann? Nou prè. NBS, M vin kote w pou m pale avè w klè. Nou te ranmase yon kòb yè. M pa t santi l te nesesè. Li pa t ase. Li pa t fè sans pou mwen pou m te pran kòb sa pou m te annik pran l vin bay moun sa yo la. Se nan tenten m t ap pase yo pou mwen menm. Menm si m te ba w 30, 50, 50 mil dola ayisyen. Li pa t ap, e nan betiz m t ap pase yo. Men, mwen kwè gon Bondye. E m kwè m p ap sòti wont. M kwè m p ap sòti wont. M gentan pale avèk bòs la, bòs la gentan fè yon kontra avèk nou pou nou peye l yon kontra. E lè l di m kontra m sezi, m wè li wo. Men l di m, fò w konnen m deplase, se Okap. M di pa gen pwoblèm. Nou gen fondasyon, nou gen bagay siman pou n achte. E m konnen, m konnen m p ap sòti wont. M konnen gen anpil moun ki pral ale. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men m konnen yon sèl bagay, Bondye li menm li fidèl. E m konnen se pa mwen sèlman ki vle moun sa yo gen chanm kay la. Se tout moun. Paske demwazèl sa li menm, li gon maladi ki pran l lè l pran l, li fè l tonbe. Menm nan lari, grann nan pa kite l sòti. Nou gen demwazèl sa li menm, ki kote w bay nan tèt la? Li malad nan tèt ki kote? Li malad nan tèt la. Ok? Tout kò li, wè. Ou konprann? Men, nan moman sa, nan moman sa, m te ka vle, m te fatige, m ta vle al lakay mwen vre. Men m konnen Bondye li menm, l ap ede nou pote viktwa sa. N ap mande chak grenn moun ki la. M konnen gen anpil moun ki prale. Pa gen pwoblèm, m ka konprann sa. Men m ap mande chak grenn moun ki la, ki vle kay la fèt, pa kite nou wont, tanpri. Paske pafwa lè w konn ap fè yon bagay, tout moun ap di ann fè l, ann fè l, ann fè l. Men lè w rive kote w ap fè l, ou tonbe. Gen anpil moun ki di Mackenson w ap sòti wont wi. O poukisa w fouye fondasyon an? M di l ap fèt. Li di o, sa w te gen wa gentan achte blòk. Ou poko menm gen bagay w achte, ou gentan achte blòk. M di wi. M tèlman kwè sòl la ap fèt, m achte blòk. Poukisa? Paske moun sa yo, se moun sosyete a voye jete. Se moun ki vrèman ap soufri yè ki te fè nou kriye kote ke yo pa janm ale lekòl. Yo pa janm tande manman yo. E se yo k pi imilye nan zòn bò isi a. E okontrè yo kontan paske yo wè moun ap antre nan lakou yo, paske moun pa t janm konn antre nan lakou kote yo rete a. E m konnen l pa enposib. M ap mande chak grenn moun ki la, menm si l posib, m pa ta jwenn ase pou kay la, pou l krepi, pou l randi, pou l bagay. Men si l te ka kanmenm li ka fèt, paske yo fè m konnen menm si se blòk ki te moute yo t ap santi yo kontan. Pa sa n te di? Ou di menm si se te blòk la sèlman ou t ap kontan. Wi, m te mèt te blòk la m t ap kontan. Pase li mèt pa simante m ap kontan. Menm si atè a pa simante. Wi, mèt pa simante m ap kontan. Pase Sa w di pale cheri, ou di menm si pale cheri. Sa w di cheri? Menm si atè a pa simante, n ap rete ladan. M kontan. Menm si atè a pa simante. Anben anpil moun di m ap wont. Chak grenn moun ki la NBS, nou gen 6000 moun ki avèk nou la. Ede nou. Tanpri. E ou ka pataje l lage l nan gwoup. M konnen si se yon lòt bagay m ta pral fè la kounye a la, m ta pral montre kote moun rete, m t ap gen nenpòt 10 000 moun pase live la t ap kontinye moute lè w ap montre lòt bagay. Paske gen yon pakèt lòt moun k ap soufri. Men m p ap fè bagay yo prese. M ap mande chak grenn moun ki la. Si ou wè cash app la avèk zèl la, Pierre Wilgen Wildens, like li fè nou konnen ou wè l. Mwen mande chak grenn moun ki la, an nou leve defi sa. Se la m pral wè kiyès ki kanpe avèk travay la. Kiyès ki vle beni ministè m, kiyès ki vle ede nou pote viktwa sa. Gen anpil lòt moun k ap soufri, m te ka al lakay yo, men m p ap fè l konsa, travay la pa fèt an tèt cho. An nou ede. Paske youn nan bagay ki fè m fouye fondasyon an, se paske yo di m konsa ke menm si se te blòk la ki moute, Mesye Mackenson. Yo di menm si tankou atè a pa fèt, depi se blòk la k moute, tòl la kouvri, l ap pi bon. M mande nou menm k ap gade la, an nou ede nou pote viktwa sa. Moun ki te di m ap sòti wont yo. Anpil moun fè m konn m ap sòti wont. O, ou fin fè yon mach, kounye a la pou w al lakay ou, o w ap vin rete foure fondasyon. M di pifò moun di sa, yo di o ma wè sa. Men m di pa gen pwoblèm, gen Bondye. Nou mande chak grenn moun ki la. Ede nou, tanpri silvouplè. Chak grenn moun ki avèk nou. Pote nou sekou. Chak moun ki la ki wè cash app la avèk zèl la. Si nou wèl anba live la, like li pou mwen, fè nou konnen. M wè 72 moun, fè nou konnen ou wè, nou wèl. Silvouplè, like li, fè nou konnen. Anpil moun di konsa ke defi a pap leve, pa sa yo diw? Wi, defi a pap leve. Yo di kay la, yo di kay la kraze. Sa Wi, kay la kraze. Yo, kite nou fè bagay la baz, fè yon lòt bagay baz. Gade, al lòt bò baz, kite ba nou chans pou nou fè l al lòt bò baz. E yo di kay la kraze, yo di ou pap janm gen kay. Pap janm gen kay. Pap janm gen kay. Lè yo wè nou kraze kay la jodi a, yo. Wi, yo sezi. Yo sezi anpil. Yo pat panse sa. Yo pat panse sa. Yo sezi. Be. Sezi, wi. Be, manmi kòmanse pale avèk moun. Nou konnen ke gen moun la ki pral leve defi a pou nou. Gen, m konnen gen moun la ki pou leve defi a pou mwen. Bondye gran. M konnen m ap trap yon moun ki pou leve defi m pou mwen. Mèsi. Anben, Mèsi. Nou mande chak moun ki la. Chak moun ki la. Nou gen 6000. E nou konnen ke li pral desann paske se bagay w ap mande èd. Sa se bagay kote moun. Tout moun p ap avè w. Tout moun ki la. Nou bezwen plizyè moun ki pou fè nou. Fè nou. Ou wè sa NBS, se pa pou di yon bagay non. Se pou moun ki la. Ede nou leve defi sa. Si ou menm, ou menm ou vle bay 50, ou vle bay 100. Chak moun ki la. M ap gade premye moun k ap fè jès la. Paske fòk defi a leve NBS. Mwen m vin dakò, m di moun yo, ok, pa gen pwoblèm, menm si n pa fini kay la, m ap just moute blòk la ba nou m kouvri l. Kanmenm m di yo sa paske m wè l lou. Chak grenn moun ki la, an nou ede fanmi sa, ke mwen menm m pral pran responsabilite pou m mete dòmi nan otèl pou joustan kay la fini. Se yon gwo chay li ye. Gen moun ki di, monchè, ale alo Mibalè, monchè, w ap pèdi tan la. M p ap pèdi tan non. M p ap pèdi tan. Paske moun sa yo ki pi imilye nan zòn sa. Si Bondye fè moun yo ede m pou kay la fini, m ap montre l. Men si m pa jwenn sipò pou l fini tou, m ap just kite l jan l ye a. Ann ale mezanmi. M ta renmen chak moun ki fè yon donasyon, annik fin ba li di ou p ap sòti wont. M mande chak moun ki la, beni ministè sa. M gen moun ki di m konsa, m gen moun ki voye mesaj ban mwen ki di m, pandan live la 5, 6 mil moun, al fè yon lòt bagay non. Plis moun a moute. M di non. M mande chak grenn moun ki la. Cash App la avèk Zelle la men l anba live la. Se pou bay donasyon sa. Pandan w bay li, di w m bay tan nan Zelle. Epi ekri ou p ap sòti wont. Ann ale mezanmi. Frenel di m di te di pa fè gòj ou fò mal, nou tout pral voye. Jiska prezan nou poko wè yon, nou poko wè, nou, gon moun ki te fè yon jès talè a. An nou leve defi sa. Pale avèk moun yo di, ede m leve defi sa. Pale avèk moun yo. Ede m leve defi sa silvouplè pou mwen m te ka soti nan sitiyasyon nou ye a. Paske bagay sa twò di pou nou, nou pa ka pote san nou ye. Fò ede nou pote chay sa. Men nou jwenn yon Ayisyen ki rele Joseph Vanouz ki di l voye 20 dola pou nou sou Zelle. Sa vle di sa e premye moun, sa se yon lòt moun. Bondye, ke Bondye fè chak moun, ke chak moun ki va envesti nan kay sa pou moun sa yo k ap soufri a, ke Bondye li menm li va envesti pou ou. Ke chak moun ki ap leve defi ou ba yon donasyon nan Zelle oubyen Cash App, lè w fin bay li di leve defi a. Chak moun ki la mezanmi. Pa kite nou wont. Nou konnen talè nou pral pou kont nou. Nou pral gen 2000 moun talè. Paske pifò moun prale talè. Men nou mande chak grenn moun ki la. Silvouplè, pa kite nou sòti wont nan sitiyasyon sa. M gentan fouye sòl la paske m kwè l ka fèt. Nou di Luciana Louise ki bay 50 dola sou Zelle. Bat bravo pou li. Mwen premye moun ki fè n pa leve defi a. Bat, bat bravo a pou li pou pi fò. Bat, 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 bat. Mezanmi, nou mande chak grenn moun ki la nan 6000 moun ki la. M konnen ke si m t al Mibalè anpil moun t ap di, Mackenson ou kite moun yo konsa kisa w fè pou yo? Nou mande chak grenn moun ki la. An nou leve defi a. Paske moun sa yo deja pa gen kote pou yo rete. Se sou do m yo deja ye deja paske fòk mwen ale nan otèl avèk yo. Fòk mwen ba yo manje. Nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou. Silvouplè. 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 W ap fè l pou nou. Pou moutre ke Bondye pa abandone travay m ap fè a. Se sa pou fè pou nou. Men nou gen moun ki rele Renelis Frenon ki leve defi a. Bat bravo pou li. Poukisa pou moun di m ap sòti wont? Se pa moun m ap fè mal. Chak grenn moun ki la nan 6000 moun nan. An nou ede. Cash App la avèk Zelle la men l anba live la. Ou wè l make cash slash Zelle. Cash App la avèk Zelle la se menm bagay la. Se 954 329 56 69. Nou di Cham, Chama, Chama, Chamaha Bastien Louis. Mèsi anpil ki pa bat yon bèl bravo pou li. Mezanmi, nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle. Ann ale mezanmi. Mezanmi se toujou viv wi. E yo ka panse li enposib, yo ka panse li p ap fèt podyab. Yo ka konnen li p ap fèt, men yo konnen yo pa konnen ki travay sa. Non, li parèt difisil wi. Mwen sa k fè kè ap sote a manmi, men ou pa bezwen okipe w. Ou konprann? Lili Cléopha ki fè yon jès. Bat yon bravo pou li. Lili Cléopha nou di w mèsi. Mezanmi NBS, tanpri. E an nou goumen avèk nou. Moutre moun k ap dekouraje m yo ke travay la se travay se travay Bondye li ye. Chak moun ki la. An nou sipòte tanpri. An nou fè l. Ou pa ta renmen ke nou ta fin kay sa? Paske ou wè jodi a la si nou tout met ansanm, lè w pral vin wè kay sa ankò l ap gentan lwen wi. Paske nou gentan reziye nou. M di si Bondye fè defi a leve pa gen pwoblèm. Men si defi a pa leve, w ap annik pa janm tande dosye sa ankò. Chak moun ki la, an nou ede Joana Thomas. Ba nou gwo bravo pou Joana Thomas. Joana Thomas, mèsi anpil cheri. Ou toujou beni ministè m. Ke Bondye beni w Joana Thomas. Guylaine Moline, ke Bondye beni w. Ba nou gwo bravo pou tout moun ki gen pou fè jès, pou tout moun ki fè l deja. NBS, mwen mande nou. NBS m mande nou. Pase m pa sou teritwa, m pa te sou teritwa pa m. M on kote ki byen lwen. M mande nou chak ki la pou nou ede moun sa yo. Nou di Mariz Thelismon ki beni nou. Bat yon bèl bravo mezanmi. Chak grenn moun ki la. M konnen ke l ka parèt premye fwa m fè sa NBS pou m fouye yon fondasyon pandan se tan wout la pa nòmal devan nou. Ede m pou m pa sòti wont. Ede ministè m, beni ministè m. Mèsi Manouchka Innocent ki fè yon jès. Bat bravo, bat bravo, bat bravo. Manouchka Innocent ki fè yon jès. M pa kwè m ap sòti wont non. Men m wè l parèt difisil kounya la devan m. Pase m gentan gen 5800 la. Moun yo kòmanse prale. Men nou konnen moun Bondye mete sou wout la. Si m t ale, m te kite moun sa yo pou kont yo, m pa t ap dòmi byen. Yèswa m pa dòmi byen, m mande kijan yo dòmi. E yo pral sou kont nou pou yo dòmi nan otèl. Mèsi anpil, Narasline Antoine ki fè yon jès. Ba nou bèl bravo pou li. Nou mande moun ki la yo, an nou ede. Mèsi anpil. E Ditwas Fleury ki fè yon jès. Manmi, ou pa bezwen panse, ou mèt bat bravo, ou pa bezwen panse. Nou p ap pèdi batay la. Nou p ap pèdi batay la. Paske fòk nou gen yon chanm kay. Telefòn ap sone, vwazin. Nou di, men tande, nou gen René Brown ki fè yon jès sou zèl. Bat yon bèl bravo pou li. Men ni, mezanmi. Nou mande chak moun ki la, nan 5800 moun ki la. Fresena Jolicoeur, ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Bat yon bravo, bat yon bravo, bat yon bravo, bat yon bravo. Ey, si nou pa bay sa, sa e chans nou. Anyen p ap fèt, l ap rete la wi. E nou mande moun yo ki la pou yo leve. Pou yo leve avèk nou, pou yo kanpe pou nou. 5800 moun. Nou di Schneider Jean Baptiste, mèsi anpil. Nou mande chak moun ki la NBS, ede nou pou nou pa pèdi batay la. Èske m ap sòti wont vre? Èske m ap sòti wont NBS? Gigi, mèsi anpil ki fè yon jès. Ou wè sa m vle di w la? Ede nou. Ede nou. Nou di Sony Remy ki fè yon jès. Ke Bondye beni w. NBS, mwen mande nou. Ou wè si w te gade live yè sa, ou t ap tèlman kriye. E m konnen nou pi fò te ladan l. Gen anpil moun ki pa konprann ki sa travay sa reprezante. Li reprezante pou moun k ap soufri. Nou di Marie Jeudi ki fè yon jès. Mèsi anpil Marie Jeudi. Nou, men nou ka fè nou mal, nou mèt sispann bat bravo, m ap bat bravo mwen menm. E nou mande chak grenn moun ki la k ap gade pou ede grann sa a avèk Cash App la, li anba live la, avèk Zelle la. Se 9 54 3 29 58 69. Nou di l Labeto Gavèz, ke Bondye ka beni w. Ke Bondye ka beni w. Gon moun ki di bat bravo. M kwè moun nan di l voye 200 dola ayisyen, m kwè. M pa konnen, m ap tcheke ankò. Bat yon bèl bravo pou moun ki moun sa, pou moun sa ki di. Mezanmi, e Dida ki sa k pase? Geralda silansye, ki fè yon jès. E nou mande moun ki la yo mezanmi NBS, an nou ede nou leve defi sa. An nou ede nou leve defi sa NBS, tanpri, chak grenn moun ki la ki avèk nou. E sòl sa ke nou deja fouye a, tanpri, ede nou leve defi sa silvouplè. Ede nou leve defi sa. Pou moun sa yo ki bezwen fòs. NBS, an nou ede nou tanpri. Ede nou tanpri mezanmi. Chak moun ki la nou ka fè yon jès. An nou fè yon jès mezanmi pou chanm kay la. Tanpri silvouplè. An nou fè yon jès. An nou fè yon jès. An nou pote sekou mezanmi. An nou pote sekou. An nou pote sekou. Bay piti pa chich. Se chanm kay la nou vle fè NBS. Se chanm kay la nou vle fè. Claudy Jean. Nou di Sarah Logan ki mete 50 dola sou Cash App la. Nou di w mèsi anpil Sarah. Nou mande moun ki di yap, k ap pede di yo vle voye kòb. Gen anpil vòlè ki ap bay pwoblèm anba live la. Gen anpil, anpil, anpil vòlè. Men n ap mande w, ou menm ki la, tanpri, tanpri, mezanmi NBS an nou fè l tanpri. Se kouman w t ap santi w pou wè, ou menm ou wè ou ta gen yon chanm kay pou w retounen avèk sè w la? M t ap santi nou byen anpil. Nou t ap santi nou alèz. Nou t ap santi nou byen alèz anpil. Paske nou pa fè bgy sa, pa fè sa. E talè, ou sa vle di nou gen lontan ke nou pa dòmi, nou pa dòmi sou kabann? Non, lontan, lontan. Anpil tan. Sa w di? Wi, nou gen anpil tan depi nou pa dòmi sou kabann. Lontan. Nou gen anpil tan ki depi grann te vann kabann nan, li te ban nou manje. Depi lè lajan sa fini, nou wè n ap soufri. Nou pa ka twouve manje pou nou manje. Nou konn al, nou, grann konn fè yon soup depi nan la, depi nan maten, lè dòmi aswè nou pa trap anyen pou nou manje. E nou, e Joseph Michelson, ok, nou di Kala Lafleur ki fè yon jès. Bat yon bèl bravo. Nou gen prè de 3 moun ki fè yon jès la. E NDS, mezanmi, nou mande moun yo padon. Si yon moun ta wè gon bagay ki voye, e nou menm, nou menm, moun nan wè nou pa wè li, mande w tanpri di moun nan mèsi pou nou. E an nou leve, an nou leve, an nou leve tèt fanmi sa NBS, tanpri. An nou leve tèt fanmi sa. Mwen gen volonte a. Mwen gen volonte a. Kòm nou di w la. An nou ede mezanmi. Nou ka wè ke dènye fwa nou ka wè kijan sa te ye. Nou ka wè kouman sa te ye. NBS, m pa ta renmen sa kanpe la. Pa pran l a la lejè. Pa pran l a la lejè, tanpri NBS. Pa pran l a la lejè, tanpri. Chak grenn moun ki la. Mèsi anpil. Mèsi anpil avèk Danita Daniel ki fè nou kado 20 dola. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Nou chak ki la, mezanmi, chak moun ki avèk nou la, nou mande w yon senp sèvis. Nou mande w yon senp sèvis. Ede nou pote viktwa sa. Ede nou sòti nan sitiyasyon sa. Silvouplè. Silvouplè. Ede nou, tanpri. Silvouplè, ede nou. Pa kouri ale non, NBS. Pa kouri ale, paske se... Non, yo pa grangou, non. Yo sot manje, m ap voye achte manje ba yo. M te kite bagay nan men yo pote. Nou te manje, pa vre? Wi, nou te manje. Nou te manje, wi, yo pa grangou. E talè la, nou pral tcheke manje pou yo. Lòt manje a poko bon? Non, pou yo m ta fè al achte, wi. Ou ta achte l pou yo? Wi. Nou ap mande tout moun ki la ki avèk nou pou yo rann nou yon sèvis. E w achte kat? NBS w ap gade pou wè men ni. Men travay la k ap fèt NBS. Egal, tanpri pa kite nou sòti wont. Pa kite nou sòti wont silvouplè. Men ni. Ann pa kite nou sòti wont NBS pou gwo travay sa k ap fèt la. Si nou gade pou wè. Sa se sa nou gentan fè. Se ti blòk nou gentan gen la deja. Ou konprann? W ap gade pou wè nou bezwen fè sòl la, nou bezwen achte siman, nou bezwen peye bòs yo. W ap gade pou wè NBS. Men ni. Sa vle di l ap fèt avèk tout galeri, w ap gade NBS. Si w gade la, talè wi talè wi. Men kijan l ap ye NBS. E si w gade la, e, ou konprann, ban m montre w. Men ni, wè li NBS. Wè li, devan la, wè sa se blòk la, wè li l ap fèt avèk tout galeri l, wè l NBS. Men ni. Men ni. Wè? Men kijan l ap ye. Men kijan l ap ye. Wè li, l ap fèt avèk tout galeri l. Pou peye moun sa yo ki la. Se pa jwèt li ye, NBS. Se pa jwèt li ye pou fè chanm kay. Nou konn konba yo ye deja. An nou ede m pote viktwa sa. Si nou wè ke, si pa egzanp, sipò a nou pa jwenn li, sa m ka fè? M ka jis pa pale de sa. M just fon fason, nou just fè sòl la, oubyen nou just moute blòk la, nou kite l konsa. Paske nou gen volonte a. M panse ke si m t al Mibalè, oubyen m t al Lyankou, m t al yon lòt kote, m panse gen moun ki t ap di Mackenson, nou kite moun yo konsa pou jan y ap soufri a. Men, montre m ke nou kanpe avèk mwen. Chak moun ki la, fè nou kado yon bagay mezanmi. Ou wè pou ki rezon nou mande w li a. Pa kite m soufri twòp. Paske menm bòs pou peye ki deplase se yon kontra l ye. Ede nou. Pou moun sa yo ka gen yon chanm kay ki garanti pou vi yo. Pou pa dòmi jan yo t ap dòmi ankò. An nou kanpe avèk nou mezanmi. An nou fè sa nou kapab NBS. Mèsi anpil avèk Vèni, Vèwoni, Joanis ki bay 10 dola sou Zelle. Ann ale mezanmi. Se NBS genlè m ap sòti wont vre jan nou pa okipe m nan. Genlè m ap resi tonbe atè vre wi fwa sa. Se gen moun ki di m konsa ke m ap fè bagay tèt cho. M di pa bagay tèt cho. Se moun k ap soufri. An nou ale mezanmi. An nou ale NBS. Fondasyon an gentan fin fouye. Ede nou achte bagay demen si Dye ve pou nou kapab fè sòl la NBS. Nou ka kòmanse travay demen. Se pa kite nou kanpe nan wout tanpri. Nou gen 5700 mezanmi. Moun yo pa okipe m non Bondye papa. Wouyy. NBS ann ale mezanmi, ann ale mezanmi, ann ale. Si w wè nou mande sipò a la, nou pa jwenn li, w ap just wè nou pa janm pale w de dosye sa ankò. Men si bagay yo konplè, an nou ede mezanmi, an nou ede. An nou ede. An nou ede NBS. Mèsi anpil wi. Wano Germain ki fè nou kado 50 dola nan Zelle. Ke Bondye beni w. An nou pote. An nou ede pote viktwa sa NBS tanpri. Mezanmi, se pa ou di m pap sòti wont. Pou m ta wè m pap sòti wont lan, se pou m ta wè moun bay. Bon, si pa gen moun bay, pa sòti wont li ye. E pa pou di m pap sòti wont lan nan bouch non. Si se te nan bouch, m konnen m tap gen, paske nou pi fò tap di m pap sòti wont. Se yon gwo risk m pran wi. Moun yo te di m kwa ke pa fouye fondasyon. Men m fouye fondasyon men nou pa menm okipe m NBS. Nou gen kèk moun ki fè yon jès men pifò moun ap gade yo pa okipe m. Jodi a m resi antrave genlè vre. Men ni NBS, w ap gade pou wè fondasyon an deja fouye. E sa se poto yo. Nou bezwen fè fondasyon an. An nou ede. Tanpri silvouplè. An nou ede tanpri. An nou ede. Non mezanmi se pa nan bouch pou m pote viktwa. Si se te nan bouch pou m te pote viktwa, m t ap di nou t ap fè m genyen, men se pa nan bouch, se lè nou voye a m ap pote viktwa mezanmi. Ann ale mezanmi. Chak moun ki la. Nou bezwen 30 moun ki pou fè nou kado 100 dola NBS. Konbyen li ye? Hein? Nou mande moun yo ki la, tanpri. Rann nou sèvis. Ede nou, tanpri. An nou ede pote viktwa. Ann ale, mezanmi, ann ale, NBS, ann ale, ann ale, ann ale, mezanmi. Ann ale, mezanmi. Ann ale, NBS. Pa kite m la pou kont mwen, tanpri, mezanmi. Nou wè ki volonte m genyen. Mezanmi, se pa kontan pou kontan pou timoun yo non, sè m. Se pa kontan pou di w kontan, se lè yon jès fèt, wi. Se pa kontan pou nou kontan, non. Se pa di pou nou di m ap pote viktwa. Si nou gen 5000 moun la, mezanmi, nan 5000 moun nan la, si nou jwenn yon 40 Ayisyen, ann di konsa ke, bon, ann di konsa ke yon 30 Ayisyen ki di konsa ke 20 di m ap bay 100 dola, 10 di m ap bay 50 dola. An nou met tèt ansanm avè m, mezanmi. M p ap ba w manti, NBS, m santi m mare, m santi m wont, m santi yon presyon sou do m. M konnen gen moun ki ta renmen bay ki pa genyen. Men mwen, men bòs la k sot Mibalè NBS mini, mare fè. Alò si m te gen ase pou m te kòmanse, pou m te demare, m garanti w gen yon pakèt bagay nou pa t ap menm wè menm. Mezanmi. E gade, gade moun k ap kòmanse voye m mesaj o, m te wè sa pou ou. Non, nou p ap sòti wont non. Pase Bondye gen moun pa l. Ann ale mezanmi. Sonje se 4 ti demwazèl. Lòt sa nou te ede yo. Men sonje nou gen 2 la a tout grann. NBS. Men kote moun yo chita. Nou mande chak grenn moun ki la. Pou yo ede. Bagay yo difisil pou nou wi. Vrèman di, pale avèk moun yo pou yo ede w. Paske imajine w nou pral fè tout tan sa yo sou kont mwen nan otèl la. E bagay yo ap vrèman, vrèman fasil. E pa fasil. Pale a moun yo pou di yo ede. Pou wè pou chanm kay la te ka fèt. Paske li pa parèt posib pou l fèt. Pale avèk yo non. M mande pou ede m, pou moun yo ede m silvouplè. Pou m ta wè kay la ta fini. Pou nou pa ta dòmi deyò. Paske si nou dòmi deyò gen move bèy ki ka rive nou. M ap priye Bondye pou kay la te ka fini. A tout lòt moun yo k ap ede nou. M ap mande nou gras pou nou ka ede m silvouplè. E pale avèk yo pou kay. Ede m souple, pou m wè si kay la va fini. Pase m anndan yon kay, menm lè m te anndan kay la, gen moun ki di yo p ap bwè dlo anndan kay an m, pase kay an m sal twòp. Mèsi souple. Ede m non souple, nan sitiyasyon m ye la. Ede m souple. Ede m, ede m, ede m. Paske m konnen gon jou fò m soti nan sitiyasyon an. Mèsi. Mezanmi nou wè anpil moun kap di m mete gen anpil moun kap di m mete konfyans mwen nan Bondye. Mete konfyans mwen nan Bondye a e se lè yon aksyon ap fèt ou ka di a si m jwenn sa m a jwenn yon lòt bagay. Ou konprann? An nou Gen moun, gen moun kounye a k ap pede di yon pakèt bagay. Mezanmi, te m di nou, sèvi Bondye a e pa konsa l ye non. Gen anpil nan nou kounye a la k ap yon jan vire kont mwen. Paske m konnen konsa nou ye. Gen anpil moun ki di m mete dout. Ki dout m mete? Lè pa egzanp yon mouvman ap fèt, se lè w wè yon 20 bay, yon 30 bay, yon 50 bay, ou wè l kontinye, ou di a, monchè sa m gen la pa ajoute. Men si l rete menm kote a mezanmi, se pa, nou genlè panse bagay la se nan bouch pou nou di, Mete Bondye ap Bondye ap fèl pandan se tan pandan w di Bondye ap fèl la pandan ou menm ou di Bondye ap fèl ou di pa doute ou ka bay yon 5 dola yon 20 dola ou fèl fèt se pa jès pale pou nou pale non se aksyon an ou pa konprann mwen anpil nan nou gentan vire kont mwen la nou di m konsa ke me pa doute pa doute pa doute m doute men se nou menm ki pou ann aji. Nou mande chak moun ki la ki avèk nou. E nou mande moun ki la, m wè plizyè moun ki mande m kijan yo ka ede. Ou konprann? Nou di mèsi avèk e Simbi Andezo ki di l voye 200 dola. Sou kisa w voye li Simbi Andezo? Pafwa, w ap mande èd la, pifò moun pa okipe w, yo kite w ap kriye, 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 kriye. Kou w kontinye ap pale, pale, plenyen, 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 mande èd la, epi gon gwoup moun ki chwazi vire kont ou, ki di w konsa ke w ap doute. E pa doute m doute. Si w wè yon bagay ap fèt, ou wè pa gen aksyon k fèt. Ooh. Mezanmi, an nou met tèt nou ansanm avèk mwen. An nou ede m leve defi a. An nou ede m leve defi a tanpri silvouplè. Paske mwen menm pou kont pa m, m pa ka ale genyen batay sa. Chak grenn moun ki la ki avèk mwen, an nou ede mwen tanpri. Ede m pote viktwa sa. Ede m. Pa vire kont mwen menm jan gen moun ki wè m ap pede pale a, y ap vire kont mwen. Men ede m. Fò nou konprann kijan chay la lou pou mwen pou nou ede m pote viktwa sa. Paske m gen volonte pou m kapab fè sa. Nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou. Ede nou tanpri. Ede nou. Tanpri silvouplè. M mande anpil nan nou pa vire kont mwen. Pa vire kont mwen. Men eseye konprann e responsablite avèk chay la. An nou fè l mezanmi. An nou ede chak grenn moun ki la. Mete avèk mwen tanpri. Mande chak grenn moun ki la ki avèm, ki avèk mwen la. Mande w tanpri fè yon jès. Paske jan bagay yo ye la yo vrèman anpil nan menm. Yo vrèman anpil nan menm. Mete avèm pou edem leve defi a. E paske nou bezwen leve defi sa. Chak grenn Ayisyen ki avèk nou. Nou kapab mete konfyans nou. Menm jan nou di mete konfyans nou nan Bondye. Se nou pou ede m mete plis konfyans. Paske lè nou fè yon jès, ou konprann, chak moun ki la. Nou gen 5000 moun k ap gade nou la. Tan yon moun ap dekouraje m pou moun nan di m pa gen konfyans, sesi, sela, sela. Pito chak moun ki la w ankouraje w di ba yon bagay pito. An nou pote sekou. Nan 5000 moun sa, nou bezwen 20 moun, 20 Ayisyen ki la k ap gade fè nou kado 100 dola. Nou bezwen 20 Ayisyen k ap gade la fè nou kado 50 dola. Paske travay la, se pa jwèt li ye. Se pa pou di se fè Bondye pa ka fè l. Pafwa Bondye li menm gen bagay li kite pase. Men kanmenm, wout la toujou difisil. Chak moun ki la ki avèk nou. Ede nou leve defi sa. Ede nou leve defi sa. Bon m fè l pi fasil. Petèt ke m bezwen 15 Ayisyen fè nou kado 100 dola. M bezwen 15 Ayisyen fè nou kado 50 dola. Paske li pou peye bòs, ou wè pa gen anyen, menm doum ou prete la se yon kòb pou peye. Menm dlo kòb. Tout moun wè ti jèn sa yo wè kap fè sa wè li, tout ti jèn sa yo bay sesi sela, yo chak tou fòk yo fòk yo gon 50 dola. Pa gon sèvis ki rann la. Se sèl Bondye ki rann sèvis. Se sèl nou menm Bondye touche ki rann sèvis. Pase si nou tout met ansanm, m pa menm kwè nou wè sitiyasyon, m pa menm kwè pou nou tout ta kite m ap plenyen, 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 plenyen. Kon m plenyen twòp anpil nan nou nou dekouraje avè m, nou joure m ankò, nou di m konsa ke m ap pede doute, m ap sesi sela. An nou met tèt ansanm avèk mwen. Nou ka fè l, an nou fè l. M bezwen, nan 5000 moun la, m bezwen sèlman, nou bezwen 15 Ayisyen fè nou kado 100 dola. Nou ka fè l. 15 Ayisyen fè nou kado 50 dola. E m garanti w nan mwens ke 3, 4 ou 5 jou la, n ap met kay sa kanpe. Paske moun sa yo w ap imajine w se sou kont mwen yo pral ye, depi jodi a la yo tou sou kont mwen. An nou chita, chita pou pale avèk moun yo. Paske se nou pou pale pou m konnen kè nou kontan, men pale a moun yo di yo ede w leve defi a paske nou poko ka fini anyen la. Pale avè pou yo ede. M ap mande nou pou nou ede m leve defi. M ap mande nou pou nou ede m leve defi a paske pa rapò a jan m te ye m wè jounen jodi a yon ti jan menm si m pa fin bon nèt men pa rapò a jan m te ye yon ti jan. M ap mande nou. M ap mande pou nou ede moun yo pou fè kay la pou nou ka antre ladan menm si atè a pa fin simante men n a antre anndan l konsa. Ou te di menm si se blòk, menm si se dan blòk la konsa ou t ap ret ladan l. Wi. Alò, nou vrèman nan nesesite la. E paske se youn nan pi gwo challenge mwen menm pèsonèlman m fè fas avèk li. E se yon bagay kote ke ou pa ka moute, ou pa ka desann, ou pa ka deplase. M ta vle al Lyankou, m pa ka al Lyankou. Oubyen m ta vle tounen Mibalè, m pa kapab, m oblije rete la. Men, nou mande chak grenn moun ki la. Chak grenn moun ki la, fè nou kado 50 dola. Nou di Yves Rose Dorsainville. Bat yon bravo pou Yves Rose Dorsainville ki fè yon jès avèk nou. E pafwa, pafwa, an nou ede. Nou bezwen 15 Ayisyen. E se rezon sa ki fè pafwa lè m parèt nan yon dosye, moun toujou di w fè sesi, fè sela, fè sesi, fè sela. Ou konprann? Men pou moun nan l parèt fasil. E mwen menm m antre nan dosye sa, se just m pa wè wout pa bwa pou dosye sa. M just pa wè wout pa bwa kijan m ka kite demwazèl la ki toujou ap malad, ki toujou ap tonbe avèk yon maladi e ti sè l la li menm ap soufri. E kay sa m mèt do w, l ap yon soutni pou pèsonaj la lè l antre nan laj. E lè l antre nan laj, timoun sa yo menm ap gen yon kote pou yo dòmi. Se yon gwo bagay n ap fè la wi. Se yon gwo gwo bagay n ap fè la wi. Se pa, m pa ta sipoze antre tèt mwen nan bagay kay menm non. Men, gen bagay oblije antre. Pafwa gen bagay. An nou leve defi a NBS. Paske gen pou moun live la pa enteresan. Live la enteresan sèlman se lè w ap moutre e lòt bagay. Nou di mèsi avèk Kiela Miton ki fon jès sou zèl. Nou di w mèsi anpil. Nou di w mèsi anpil. Se nou chak ki la, nou met tèt nou ansanm, nou ka leve defi a. An nou ede NBS, an nou ede. An nou ede, tanpri. An nou ede, tanpri. An nou ede. Gade, ret, gade sa n ap fè a. Ret gade sa n ap fè. An nou ede NBS, an nou ede, an nou ede, an nou ede. Mèsi, Jimmy Max. An nou leve defi a NBS. N ap mande, e nou di l, nou bezwen 15 moun. Men nou jwenn 2 moun. Nou di mèsi ak Ti Fe, Ti Chife ki di l lage 50 dola nan zèl. Sa vle di, imajine w la, nou gen 13 moun. Nou gen 2 moun ki ba nou 50, nou rete 13 moun avèk 50 dola. Nou bezwen 15 moun avèk 100 dola. Jis pou leve defi sa. Jis pou leve defi sa. Nou di Allen Pisca, paren, ki fè yon jès. Mèsi anpil, frè m. Ann ale NBS. Nou ka fè l, nou ka fè l, nou ka fè l, nou ka fè l. Nou ka fè l. Romeis Herod ki fè yon lòt jès ankò. Ke Bondye beni w, bat yon bèl bravo pou li. Nou ka fè l. Nou rete sèlman 11 moun avèk 50 dola. Nou rete 15 moun avèk 100 dola. An nou met tèt nou ansanm pou nou wè kijan n ka leve defi sa. Nou di mèsi avèk chak grenn moun ki la. Chak grenn moun ki la, ki konprann travay sa. Ki konprann travay sa kote ke nou di mèsi avèk Shkaya Pen e sa ki fè yon jès. Ke Bondye beni w. Ke bon, nou rete 10 moun avèk 50, nou rete 15 moun avèk 100. An nou pote sekou, an nou pote kole NBS. Jis sa nou di la, nou ta jwenn, nou ta kontinye kay la. Ann ale mezanmi. Ann ale. About Maria nou di w mèsi. Ann ale, ann ale mezanmi. Ann ale mezanmi. Se, kijan w t ap santi w pou w ta wè, ou ta sot nan otèl la pou wè w gen chanm kay ou wè ou ka dòmi ladan l? Kouman sa t ap fè w santi w? M t ap santi m trè byen. M t ap santi m trè byen. W t ap santi w trè byen? M santi m byen, w alèz. M t ap santi m kontan. M t ap santi m kontan. W t ap santi w kontan? Wi. Waw. Se ta yon bèl kay penti an woz, woz. Woz e blan. Woz e, wi, e woz e blan m t ap ba li, wi, woz e blan m ap ba li. Men woz se yon bagay, woz, koulè woz m pa renmen. Wè, men epi sa k sou wòl ou menm? Menm si wè sou mwen m pa renmen. Non, se yon bèl koulè. E li k bon pou fi. E li k bon pou fi. Sa w renmen? Yon sèl koulè mwen renmen se jòn. Jòn? Anben, si kabann pa w la, nou ta mete yon dra jòn sou li. Ah, si Bondye fè tout bagay pase an byen, e nou mande moun yo ki la pou yo pataje live la pou nou, tanpri NBS, an nou ede. Ou konprann? Nou voye tcheke manje pou nou. Nou genlè pa t fè manje ak bagay la, oubyen nou manje nou te gentan grangou. Men nou voye tcheke manje pou nou depi lè nou te pale a. E nou mande moun ki la yo. Mèsi anpil Rose Abraham, Gustave ki fè yon jès bèl bagay. Mèsi anpil. Manouchka nou di w mèsi. Nou di Love. Nou Love. Nou di mèsi mezanmi, an nou leve defi a nou NBS. Li pa enposib non, li pa enposib. Li pa enposib. Li pa enposib. Li pa enposib. Non, li pa enposib. Li pa enposib. Manje ap vini, ap bay ou grangou nan kò wi. E pa fatig non, sa e grangou li ye wi. Manouchka Innocent, wi nou wè l wi cheri. Nou rete sèlman 9 moun a 50 dola. Nou rete 15 moun avèk 100 dola. Nou poko janm jwenn yon moun la ki ba nou 100 dola. Ki ba nou 100 dola. E si nou ka, si n ap fè l pa 50, pa gen pwoblèm. An nou ale, an nou ale, an nou ale, an nou ale. W ap fè m baye tou wi, men. W ap fè m baye tou wi, men. E manje ap vini wi, gentan. Gade! Ou te bay achte manje a, pa vre? Y al achte, pa gen pwoblèm. E n ap gade pou nou wè kijan. An nou ede NBS, an nou ede, an nou ede, an nou ede, an nou ede. An nou ede. An nou ede mezanmi. An nou ede. An nou ede NBS tanpri cheri, tanpri. Tanpri. An nou ede tanpri. An nou ede mezanmi. Tanpri, an nou met tèt ansanm avè m pou nou ede. Chak grenn moun ki la ki avèk nou. An nou ede tanpri. NBS tanpri, an nou ede. Ede sa fèt non mezanmi. Ann ede travay la fèt non mezanmi. Pou timoun sa ta gen yon chanm kay, li tap bèl anpil wi mezanmi. Li tap bèl anpil wi. Di moun yo ede w avèk. Ede m avèk sitiyasyon sa m te wè m te ka soti nan sitiyasyon sa. M tap kontan anpil wi pou m te wè m tap soti nan sitiyasyon m ye. Ou tap kontan anpil pou wè w soti nan sitiyasyon. Kounye a la bagay yo difisil. Pou m pa grangou, pou m ka mete bèl rad. Pou m ka. Met atè pou met bay yo. Wi. Bay piti pa chich. E nou mande chak grenn moun ki la ki avèk nou pou yo soutni. E tanpri mezanmi, tanpri. Beni ministè m nan, tanpri yon moun beni ministè m nan. Beni ministè m nan. Chak tan m fèmen zye m se yon lòt pwoblèm m wè devan m. Beni ministè m non, tanpri. Yon bon samariten, beni ministè m non. Beni ministè m. Yon bon samariten, beni ministè m, tanpri silvouplè. M konnen ke nou renmen timoun yo NBS. Ann ale mezanmi. An nou fè l. An nou fè l, tanpri. An nou fè l, tanpri. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou branche. Kiyès ki malad? Ou malad nan zye? Wi. Hein? Wi. Nou toulède malad nan zye? Nou toulè twa, wi. Hein? Nou toulè twa. Grann nou fè katarat nan zye. Grann ou fè katarat nan zye. Ou pa wè byen ladan yo, ou wè kanmenm? Non, m pa wè byen menm. Ou pa byen wè byen menm? Non. Sa, ki sa grann ou reprezante pou ou? Sa l ye pou ou? Li grann an mi, manman mi, papa m. Li grann an mi, manman mi, papa m. Ki sa grann ou reprezante pou ou? Li reprezante manman m, li reprezante papa m. Si grann ou pa t nan lavi nou, kouman nou panse sa ta ye? M t ap mouri, jan m pa t la pou m te fè. Bouton? Wi. Si grann ou pa t la, ou t ap mouri si ou pa t ap bon pou fè bouton? Gwo pawòl, wi. Etzer Orelien nou di w mèsi. Li di si grann li pa t la, zye pa t ap bon pou fè bouton. Nou mande moun ki avèk nou la pou yo pote nou sekou e ede nou. Ou konprann? Ede nou leve defi sa, tanpri. Ede nou leve defi sa, tanpri. Silvouplè. Silvouplè. Chak grenn moun ki la, an nou leve defi a nou mezanmi. Nou sèlman rete 9 moun. 9 moun. E nou 8 moun avèk 50 dola, nou rete e 15 moun avèk 100 dola. Si se pa 50 nou ka bay tout moun ki la, si se pa 50, chak moun ki la bay 50 lan, pou nou wè kouman nou kapab leve defi sa. Tout moun sa yo tèlman pase mizè. Wè si w te gat lavi, yo t ap kriye wi NBS. Kounye a la yo ka chita devan nou la, moun ki moute la la pap konnen kijan sa te ye. Men, responsablite sa lou. Responsablite sa lou sou do m anpil. Wi, figi yo kòmanse chanje wi, NBS. Ou konprann? Wè, se tout an souriyan. Ou konprann? Manje sa bèl wi men, li gou wi. Wi. Li gou. Zanmi. Non, men degaje w cheri. Kè m on ti jan sere, yè m te ka manje kè m sere. Pase m wè bagay yo on ti jan difisil pou mwen. M poko wè kijan m ap sòti nan sitiyasyon an la. M mande moun yo ki la tanpri. Mèsi Beatrice Saint Georges ki fè yon jès. E nou gen pouvwa. E nou. Tanpri chak grenn moun ki la tanpri soutni nou. Ede nou. Sa k pi di la. Mezanmi. De bagay sa pou wè Junior gade sa la. Sa ye. E sa te vrèman, vrèman grav. Nou konprann? Nou mande moun ki la ki avèk nou tanpri rann nou yon sèvis. Chak moun ki la tanpri. Nou mande moun yo lè w voye 50 dola tanpri di nan kisa w voye l tanpri. An nou ede mezanmi, an nou ede. Ki moun kap bay la? Sispann. Mezanmi nou ka sispann silvouplè. Èske nou ka bay la? Si nou ti entewonp bay la, nou fè timoun yo ap pede. Fon ti bagay deplase silvouplè. Poukisa nap fè sa? E sispann tande ou menm. Ou poko rive kote ou tap rive a non. Ou poko kanaran non. Tande. Yon bagay ap serye ou panse son jwèt li ye. Pou rete fokis, ou okipe moun deyò la kap bagay. Tande. Wap ri pou nou pa konnen jan. Nou mèt kite sa. Mwen toujou, nou pa mèt kite, ou pa bezwen tire, paske tout sa la tou. E tou la, sa la tou. Wi. Gade sou kisa timoun nan ap dòmi mesye gade. Sa e zorye. Non, yè m te ka manje, jodi a m pa ka manje. Kè m sere. Paske m wè chay la lou devan m. Te di w gon souf ki wo. Non, souf kochon. Nou mande chak moun ki la. An nou ede, tanpri. Bay pitit la chich. Chak grenn moun ki la. Se nan live la sèlman pou te ye yè pou te ka konprann bagay sa. An nou ede. Chak moun ki la. Lage 30 dola, lage 50 dola, lage yon bagay. Gen benediksyon nan travay sa. Gen benediksyon ladan. Ou konprann? Nou di mèsi avèk Idrsia César ki voye 50 dola nan Zelle. Nou di w mèsi anpil. 6000 moun, 6000, nan 6000 la. E bagay la kap tonbe wi. Nou mande moun ki la yo. Nou konn pwoblèm la. E an nou leve e defi sa. Ou konprann? An nou leve defi sa. Chemda Pierre. Nou di w mèsi anpil. Nou di Leta, Damis ki fè yon jès. Mèsi anpil. Nou rete sèlman 7 moun. 7 moun avèk 50 dola. E.